se legliz, ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte, tanperati chanje. Anba rad sen yo gen reyalite. Men Jezi pa okouran. Si se legliz, ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte, tanperati chanje. Anba rad sen yo gen reyalite. Men Jezi pa okouran. Si se legliz, ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou Hey, ban m di w bagay. Apa w al di Gens konsa ou gen dosye, ki dosye ou konn de mwen? Ki sa ou konn de Sè Rose? Sa w konn de mwen? Talè, se relasyon ou bezwen kraze, ou bezwen pran nèg la nan men w tout bon vre, m panse blag ou t ap fè mwen menm. Li vin kote m, li di m konsa, oh, ou di konsa ou gen dosye, m bezwen konn ki dosye ou gen. Mwen menm ki di w bagay konsa? E m p ap deplase la si w pa di m ki dosye ou konn de mwen. Talè, ou pa ka jwenn gason, ou dezespere. Sa w ap di m la? Poukisa se fiyanse yon moun ou bezwen pran? Bann nèg ki gen, ok. Pa di m nèg ou anyen, ok? Sispann poze m kesyon, pa di moun ou anyen. Ok, jan m konn wè ou pwoche ak mizisyen sa yo la, ou pa ka chwazi youn ladan yo? W ap di bagay sou mwen pou w ap di m ou pa di l. Kòman w pa di l la? Bon, di l vre, li di m ou di l. Ok, ban m ba w rezon ki fè m te di l lan. Se paske li pa t vle aksepte a sa m di l lan, m te oblije di l sa, omwen li te ka aksepte. Ok, ou di sa, w ap pase pou kapab parèt pi bon, gade pil tèt ou, gade rad w ap met sou ou, gade rad w ap met sou ou, gade cheve w. Ou panse gen sa pa wè nan ou? Ou pa wè ti tèt li byen nòmal, byen toujou avèk ti chemiz li byen nòmal? Ebyen, kòm jan m. Li pa wè nan jan de fi sa yo. Jan m te di l lan vrèman, ou pa janm konnen se pa nan tout sa k pa bon nan lari an tou non. Ou konnen? Depi toujou ap pale. Ok, di m yon bagay m fè pou m montre si m pa fè l avè w la. Kòman pou m di w lan? Ou pa konn sa w fè yo? Kisa m fè? Pa kwè jiska mentnan m pa di w fè non. M di w depi toujou ap pale a ou sèl bon moun ki. Ki kisa? Ay non bebe. Kiyès ki bebe w la? Pou sa ou pa ka met kran pou di sa w ap di? Ok, ou bezwen nèg la. M pa bezwen nèg la, ok. Non, ou pale avè l. Pou sa w site non m ladan l? Ok, sa m vle, mwen ki te mare nèg la? M pa bezwen nèg ou an. Mwen nou menm ni momo, nou tout fin Pa mele manman m nan afè w. Oh, mwen momo ki gato, ki fè ta. A pou li pa renmen pastè ou nan legliz la. Manman w renmen? Antouka, pa se sa m t ap di w tande. Wè sa m ap di w, wè la pwochèn fwa w ap pale avèk Gens, evite site non Rose. Silvouplè, pou m pa plis chavire ke jan m chavire a sou ou. Mèsi. Nou mèt de kontan mwen. Si se legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte, tanperati chanje. Anba rad sen yo gen reyalite. Madanm pastè, sa l genyen? Alo? Oh, madan Pas, m anfòm wi cheri. Tout moun anfòm wi madan Pas. Ah, ou konnen. Enhen. Lakay sè Rozin ou t ale? Nan telefòn wi. Bon, sa sè Rozin di w menm madan Pas? Enhen, enhen. An, li di m k al kote l madan Pas. Madan Pas, jan sè Rozin te mete m deyò la a, m pa wè mwen menm. Pa fè tèt di. Anbyen oke madan Pas, depi e sè Roslin ki di w m mèt vin kote l, de tout fason, m pral tou al kote l la. Anbyen oke cheri. Salye timoun yo mwen. Dakò. Hey! Ah! Sè Roslin di m vin kote l. Oh Jezi, fè tout bagay mache an byen non papa. De tout fason, ban m tou ale. M p ap twò rete, ban m pran bib mwen, pou m tou deplase. Talè sè Klara, poukisa w kanpe m la menm? M bezwen konnen. Ou pa konn poukisa m kanpe w la? Ou deja konnen ke mwen menm, m pa renmen kanpe nan lari avèk ti bagay kale kò sa yo. Ou kanpe m nan lari a? E pou te mete yon chemiz sou ou, frè Gens. E konsa l t ap pi bon. Paske ou pa janm konnen ka gon kouri. An pasan, ou konn poukisa m di w m bezwen w lan? Pale avè m non. Tout sa m te gentan di w la pou w t al rele sè Rose pou te di l sa. Talè, ban m di w, ou pa konnen ke mwen menm avèk sè Rose, nou fè yon sèl? Nou fè yon sèl vre, men kòmsi ou pa t oblije di l sa non. Paske m gen bagay k ap pase nan vi l, li menm li pa di w. M pa wè pou ki rezon al rele l ou di l sa. Talè, Clara, m pa ka konprann ou menm non. A chak w ap pale, ou toujou ap tire yon pwen. M pa tire pwen. Se paske kòmsi chak sa m di w, ou di l. E pandan se tan m gen lenpresyon kòmsi lè yon bagay pase nan vi l, li pa janm rakonte w. E poukisa w ap fè l ou menm? Ban m di w yon bagay, kisa m te ba w fè pou mwen menm? Kòman sa pale avè m konsa menm? Kisa m te di w al fè? E pa Nana anndan kay la toujou? Ou panse l senp konsa pou m al fè yon bagay pou jan w ap di m, jan l ap sot nan bouch ou, ou panse konsa l senp? Kòman l pa senp lan? L pa t senp pou te mete l anndan la? Li te trè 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 senp. Paske ou konprann sa, m te pale avè w maten, m te di e sè legliz li ye. Men lè w pa fè mete l deyò la, san m pou w anyen sou. Kisa, èske w nòmal? Kòman m pa gen anyen avè l la? Se pa ou menm ki pral fè m gon bagay avè l? Kot sa ki difisil pou w la? An men fè m fè l non. Fè m fè l. Dayè mwen menm ki te fè l vin la, si m poko chwazi tifi a pa fè m anyen la. Chak lè m reflechi, bon pou frè genlè ou menm ki pi gwo pwoblèm nan. Franchman. Li pa fè w anyen, li pa fè m anyen, plis pou sa m pral mete l deyò san anyen. Kote l pral rete lè m mete l deyò a? Kote l pral rete? Sa vle di Rose ou gentan konnen Nana plis pase m, pa vre? M di w pou fè yon bagay kounye a w ap di m men kisa w ap fè. Amitye ap still toujou rete. Men ou gentan gen yon bagay a Nana anndan. Si w gen yon bagay a Nana, wè mete m klè wi Rose. Mete m klè. Sèlman konn kiyès ki mwen an. Pa di w bagay li konnen. Ti fi a e zanmi m li ye tankou sè m di m pou l anndan kay la. Poukisa m pral kole ansanm avè l? Men kounye a l pa sè w ankò. Mwen m divòse mwen menm. Fiti madanm mwen an wi. Men li pa t nesesè pou te di l sa. Èske w konn la, lè m ap fè ti dyalòg avè l, lè m ap fè ti womans avèk madanm mwen, èske w konn la? De ki womans w ap pale m la? Madanm mwen an, fanm m ap fou pou li a, pa janm ban m manti. E kèlkeswa sa l pral fè a, li toujou di m sa. Antoulèka frè Gens, m pa ka santi rele w la pou moute sou mwen. M jis di w li pa t nesesè pou te di sè Rose sa m te di an. Sè Clara. Ou vin fè Rose vin lakay mwen la fè m esplikasyon. Ou wè l te nesesè? Sè Clara, si m te konn se pou sa ou te pran men m ou fè m travèse lari a vin kanpe la a, m pa t ap janm, m pa t ap janm okipe w non, Sè Clara. Ou wè bagay mwen menm avèk Sè Rose, silvouplè pa foure bouch ou ladann tande. Frè Gens, fon ti desann men w ap pale avè m, poukisa w ap lonje dwèt nan figi m? Non se jan ke m santi relasyon mwen menm avèk Sè Rose la, se kraze w bezwen kraze l. Ou wè, maryaj sa a, l ap fèt nan boul figi w. Malfektè, l ap fèt nan boul figi w wi. Se dyab la wi. M santi sa. Bann demon. Ou k te mete l anndan ou menm k ap fè l soti Rose. Pa ban m pè fè l soti. Rose, ban m kle a pou w la sè. Ou wè si tout fwa ke ou pa aksepte ede m met Nana deyò, gen anpil opòtinite w ap pèdi. M pa preche ankò. Sèl sa k pou ta fè m pa panse mal la. Ti moun nan pa fè anyen, yon ti jèn parèy mwen li ye. Konnya ok, si se te ou menm ki te nan sitiyasyon, m pa t kontan wè l. Li pa fè anyen. Kòman fè lè m t ap pale avè w premye fwa ou te byen dakò pou te ede m? Sa k pase kounye a la? M te byen dakò paske m pa t reflechi a sitiyasyon an vre. Kounye a m wè tifi a pa gen okenn bagay pèsonèl se pa pou mete l deyò. Sa e bagay, m pa konn si se yon pwoblèm ou gen, si se yon lòt fanm ou genyen. Ou bezwen fè l vin la, di m. Paske tifi a pa fè w anyen. Rose, ban m di w sa k fè m bezwen met Nana deyò. Lan se pou ou, olye manman m konnen se gwòs pou anndan. Rose, lwen de la. Nana se gwo madivin li ye. Nana m p ap ka konsidere Nana anndan la pou l pa vin gate pou mwen. Èske ou te ka fè madivin nan? Ou te ba, jan w te ba ou te sou rezo sosyo? Rose, silans wi. Ou konn Nana pase m? Moun ki konn Nana ap dekri Nana e m gen prèv de sa m ap di w la wi mwen menm. Ou wè videyo, ou wè son. M gen prèv lè l ap fè madivin nan m di w w ap di m. Bon zanmi Nana la, la, ou konn kote Nana te rete? Jan kòman sa fè la menm la, jan ka pi vit sòti ke Nana. Ban m mete w klè. Pi vit sòti ki bò? W ap mete m deyò nan kay la? Pi vit sòti ki bò? Ou genlè bliye ak kiyès w ap pale la a? Sonje sa k fè m te di w sa ankò se akoz de Nana. Konnen Nana pa nan favè m ankò tande. M ka fè figi w kole a mi an la. Epi m ba w 2 jou pou m met Nana deyò la. M pa mete l deyò kwè sa m ap fè w anndan kay la. O, enben Nana gentan pran w nan men m la? Fò mete m klè wi, mete m klè. 2 jou m ba ou. Kisa w fè la? Pa di m w ap fè yon jès m pa konprann. Non cheri, oh, te m grate w, m te ka fè m pa fè anyen non. M pa fè anyen. Rose. Rose. Rose, veye w. Si se legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte tanperati chanje. Anba rad sen yo gen reyalite. Menm Jezi pa okouran. Si se legliz ou se flanm dife. Masè, mèsi anpil wi dèske w resevwa m lakay ou. Menm lè ke avanyè m te vin fè yon dezalòd la, l pa t rete byen anpil. Paske menm mwen menm li deranje m aswè. M pa kache di w lè m rive lakay mwen m met de jenou m atè m al priye, tande yon vwa k ap pale avè m, m pa t sipoze fè sa m te fè. Vrèman vre, lè m ap byen swiv ou konsyans mwen fè m pa t sipoze fè l. Ou konnen depi e timoun ou genyen, timoun ka mete moun nan kont, timoun ka fè tout bagay. Antoulèka m mande w anpil eskiz. M remèsye w tou paske e pa tout moun ki t ap resevwa m lakay yo. Antouka sè Bèlin, mwen te gentan padone w, m te gentan wè se yon dyab ki arime w. Se pa t dyab ki te arime w, paske de jan de gason te vin fè lakay la ou pa t ap fè l. Paske mwen gentan padone w, paske Jezi Kris ki te Jezi Kris, li te padone pou l te ka padone peche nou yo. Fòk mwen padone w, mwen menm pou m ka padone peche nou yo. Mwen eseye konprann ou an kad de kretyen, e moun legliz nou ye, e mwen byen kontan ke ou vin lakay la la, ou vin pale ansanm avè m. Si konsyans ou repwoche w de sa w fè a, se pa mwen menm ki pou pa ta padone w, e fòk mwen resevwa w lakay mwen avèk de bwa ouvè. Mwen kontan jès la w fè mwen antanke kretyen. Wi, ou konnen depi e nan Bondye nou ye sèm, pa ka gen ènmi nan Bondye. Non, nou pa gen ènmi. Paske n ap mache nan menm legliz, n ap patisipe nan menm bagay. Timoun pa ka mete nou nan divizyon. E sou sijè m vle vin avè w sè pa m, pa vle w pran sa mal non, m pa vle pou w di m ap goute goute. Yon sèl bagay. Ou konnen frè Kis fiyanse a pitit mwen. E se te devan, devan pitit ou, devan tout moun. Anndan legliz. Sè pa m, ann kite divizyon an sou kote. Mete Bondye nan kè w nan moman sa. Èske Ou wè yon moun di l al priye pou Bondye revele l se moun sa k mari l tandiske l konnen l fiyanse. Imajine w, panse pou w, pou w wè si. Ayy map li pasaj sa li fè kèm kontan. Nou menm jèn gason pwofite jenès nou, fè kè nou kontan pandan tout tan nou jèn gason toujou. Humm ayy E gon bagay detanzantan lap moute nan lesprim. Kòman fè ke se lè jou maryaj mwen an prèske rive a pou sè Klara di m Sentespri Bondye revele l se avèk frè Gens li wè l ap marye legliz la. Bagay sa ban m pwoblèm. Bagay sa toumante m. Se devan sè Klara li te wè m ap fiyanse avèk sè Rose. Hum! Ala bagay di mesye. Hum! Ou wè legliz, si toutfwa yon jèn gason se sou lachè ou kanpe, ou pa kanpe sou lapriyè, dyab la ka fin avèw wi. Si toutfwa se sou lachè m te kanpe la, Konnya la m pa konn kote m tap pran non. M pa konn kote m tap tonbe non. Humm. Mèsi Senyè ou fè m wè kote dyab la kanpe. Maryaj! Humm. Pastè toujou di l wi, maryaj se pa bagay ki fasil pou jèn. E sa sa fè pastè toujou ap ban m lapriyè. Pastè toujou ap konseye m. Humm Ayy pasaj la bèl anpil wi ooh Banm al kote tontonm tande paske l te di l bezwen. Bon Sè Gèliz mwen konprann kote w ye a mwen konnen ki branch ou vle manyen avè m. Se pa konprann mwen pa konprann. Lè m vin gade bagay yo vwaman vre, e frè Gèz gentan fiyanse. La kisa m pral fè, mwen pral pale avèk pitit mwen an, m pral pale avèk pitit fi m pou m konnen kisa ke li deside fè. Paske mwen eseye konprann nou, nou konn kòman bagay yo ye, nou anndan legliz n ap fè levanjil. Wi, wi. Paske nan levanjil pa gen èlmi paske se Bondye n ap sèvi. Wi, wi. E mwen avè w, nou nan n ap bwè nan menm koup, demen si Dye vle pou yo wè se diskisyon mwen menm ansanm avè w akote timoun. Mezanmi. Nou p ap kite diskisyon mete nou nan divizyon. N ap wè kisa nou ka fè epi pou nou pase yon tè sou bagay yo epi pou nou fè levanjil pou n al nan syèl. Sè pa m dekoupe pawòl. Pa manke anpil jou pou pitit mwen marye avèk frè Ris. Ha! Lè m di w dyab mache tout jan. Dyab la mache menm, gade, menm anndan legliz la, dyab la ap manipile. Hum! Si se Bondye a k ap manipile, k ap fè tantativ sa yo anndan legliz la, pou l arive tante demwazèl la, pou l konnen e maryaj la tout moun anonse, kat gentan bay pou maryaj, pa ret anpil tan. Men, èske sa se Bondye? Di m. E demwazèl la li pèswade, li di frè Gens fò l ka marye. Son Satan! Satan e mèt li frekan anpil! Sa fè mwen menm, wè apre bagay sa m te fè a, mwen menm chak swa, fò m vide kèk dyab sa. M eseye konprann. Pase kòlè, kòlè rann ou fè nenpòt bagay. Oh wi! Mwen eseye konprann ou. E m konprann ou twòp. M ap pale avèk pitit fi m nan. Pou jan bagay yo ye, nou pral pale sou sa. Pa enkyete w. Paske mwen menm avè w nou, mwen menm avè w nou vin tranche sa ansanm avè m, mwen eseye konprann ou, men sa ki genyen nan sa, se sa n ap fè, n a ou pral pale avè frè Gens, epi mwen m ap fè pitit fi m nan rete sou limit li. Paske se levanjil n ap fè, nou vle pou n al nan syèl, nou p ap kite Satan mete nou nan divizyon. Amèn, amèn, amèn. Non de Jezi. Fò l mache sou li. Sa fè ke mwen te fache, koz ou te vin manke pitit mwen an dega nan kay la. Men fòk mwen ta fache, ou konnen legliz poko al nan syèl. Amèn, amèn. Paske se san k ap senyen nan venn mwen. Si w pale lèd avè demwazèl la, m sipoze pale ansanm avè w ke sa w te fè a, ou te mal fè l. Si w abese w byen ba devan m, mwen menm mwen tou prèt pou m manke w eskiz, plis ke m te pouse do w nan kay la. Amèn alelouya. N ap kenbe men ansanm pou nou fè wout, n ap sèvi. Non de Jezi. E nou pa ka kite Satan genyen nou batay sa menm. Non, nou m eseye konprann. M eseye konprann. M eseye konprann ou madanm. Se Satan se bèt ki frekan. Li ka menm tante pitit la l fè l chite nan nou la wi. Sèvant mwen eseye konprann ou sèvant de Dieu. M eseye konprann. Antoulèka sè pa m konnen legliz la m te soti m pap ka rete twòp fò m fon rive lakay la pou m al wè sa k gen lakay la. Pa gen pwoblèm mèsi anpil anpil anpil. Ok sè. Ebyen ok madanm al ak Bondye ke Bondye beni. Anbyen ok cheri. Ok na pale. Ok cheri. Anbyen ok. Si se legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte tanperati. Pitit gason. Kòman w ye pitit gason? Mwen anfòm ak Jezi. Mezanmi, monchè, ou anfòm vre wi. Konnen. Depi w ap priye, ou gen Bondye nan lavi fòk ou konnen. Haa, kontinye priye. Paske si m ta di w ki mèvèy Bondye sot fè nan lavi nou la, menm ou menm ou pa t ap kwè sa. Sa k pase? Ha! M pa kache di w, jan l te fè l pou David la, l fè l pou ou tou. Sa k pase? Di m non, fè kè m kontan non. Oh! Si se te e mwen k te rele madan Pas, m t ap pale avè l de bagay konsènan sè Roseline nan. Sa l di konsa? Kounye a la menm, menm esplike madan Pas tout bagay. Ou konprann mwen? Wi, wi. Kounye a, lè m fin esplike madan Pas, madan Pas di m pa fè ni tèt di, ni pa fè anyen. E kote sè Roseline bon m ale? Ya, paske depi nou se kretyen, depi nou se kretyen, nou pa dwe ap viv nan divizyon. Ou konnen mwen menm menm ki te gentan al kot sè Roseline, li te mete m deyò lakay li tankou chen. Kounye a la m vin wont pou m ale. Kounye a talè a madan Pas rele m pitit. Li di m sè Roseline di pou m vin kote l. Oh! M al kot sè Roseline. Genlè e sa sè Roseline t ap tann. M wè la, m tèlman kontan e m renmen sa sè Roseline fè a. Oh! Konsènan de bagay ou te vin di m, ou konnen l te rele w pou l te pale avè w pou a pitit li a. Anben pitit m sot pale avè l la, m mete m byen janti. M mete m gade, tankou moun ki pa ka kase ze menm, pitit gason m. Paske m pa ka kite satan vin met pye nan relasyon menm a pitit fi m nan konsa vre. Mwen menm m pa t pran sa oserye non. M te gentan pa t pran sa oserye. M te santi se dyab la k t ap anime nan, ni nan tèt pitit li a, e ni nan tèt sè Roseline. Monchè, m pa kache di w genlè dyab la plis anime nan tèt pitit fi l la. E pitit fi l la k ap plede genlè bay manman an boustè wi, jan m wè a la. Pitit gason m, Bondye tèlman leve nou an dinite, Bondye tèlman kontan pou sa fèt, dam nan di m li bay vag, li pral pale a pitit fi l la pou l klase l. Bon l tou rele l menm, li di m bezwen w wi, m pa konn ki diskisyon t gen dèyè a. L di l pral klase l pou l pase yon trè sou bagay sa, paske w gentan fiyanse deja. Oh mezanmi, mezanmi, mezanmi hein! Pou te wè ranpli sè Roseline Mezanmi nan fiyansay ou. A m gentan wè la se dyab la k ap anime l. Dyab mache tout jan wi. Mezanmi manmi. Sa k fè yo di lè yon moun nan levanjil fò w pridan. Mezanmi manmi, jou a rive wi. Oh! W ap mande si jou a rive pitit gason. Jou a rive, jou a rive, jou a rive. Ebyen manmi, se kot yon tonton m pral la ki di l te bezwen m, m pa konnen kisa l fè m. Ou konnen jou a prèske rive, m pa ka rete nan gade la, depi w wè tonton sa rele m, m gentan konnen se bagay genlè l pral vide sou mwen. Ayayay mwen pitit mwen. Mwen m oblije ale, ou konnen jou yo prèske rive. Anben pitit mwen m pa twò kenbe w non, si w prale, paske si jou maryaj pitit mwen prèske rive, mwen menm tou m gen bagay pou m al debouye m. Ou mèt ale pa gen pwoblèm. Enben ale non. Anben oke pitit mwen. Tonton sa tèlman gen bèf, Pa gen pwoblèm. Ayayay. Sa l pral ban mwen. Ayayay. Mwen se yon bèf wi pou m touye nan maryaj sa. Plis ke bèf. Enben ale non. Oke pitit mwen. Oh. Ou toujou fache ou menm? Mwen pa fache non. Sa w gen la? Bon figi w mare ou di w pa fache. Ou fache avè m la? Sa vle di, se mwen k pwoblèm ou la kounya? Ou panse se pwoblèm mwen? Sa w gen la? Pale avè m. Ann chita pou n ka pale. M pa bezwen chita paske m ap sòti deyò a. Èske w konnen non sèlman Aman te oze di l ap mete m deyò isi an, epi l te leve men nan figi m? M kwaze Aman nan telefòn ak fanm li, Ou konn sa, sa pa fè m mal. Ou konn sa k fè m mal la? E paske m kanpe devan pòt la, m kanpe devan Aman, l ap cheri bebe nan figi m nan wi. Oh, sa ki etone w la? Ou serye? Ou menm sa te nan laplipa pa sa fè jalouzi pou mwen l ap mete m deyò paske l konnen m lesbyèn, epi kounye a l ap pale fanm nan figi m ou mande. Èske l pa di w mete w deyò la? Reponn. Li di li mete m deyò la, nan sans ke l ap fè jalouzi, pa vre? E pa paske, se pa paske Ou pa gentan konprann si se yon lòt fanm li te gen pitit. Kale je non sè m. Ban mwen lo sè jodi a la, e pa paske m mete m nan menm kad m avè w kounya. Ok, yon lòt fanm li genyen, epi l ap fè jalouzi pou mwen. Epi l ap fè jalouzi paske yo di m lesbyèn. Ou pa bezwen manje m pou li pitit, e pa mwen menm ki t ap pale a fanm nan telefòn nan. Èske m janm fè w bagay sa yo, wi ou non? M pa janm pale okenn moun, sèl moun m ap pale se mwen avèk ti pastè a. John Kini an. Epi, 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 mete bagay ti pastè la de kote ou menm. Ou konnen, ou te di m konsa, ou t ap fè met Aman deyò. M te di w, m pa asèpte, ou wè kounya cheri. Si w renmen m tout bon vre, ou vle m ret la pou ou tout bon vre, ou fè tout jan w konnen, semèn nan pa fini la pou m pa wè figi Aman devan m nan kay la. Epi la jwenn fanm l ap rele manmi bebe nan figi m. Ban m tou di w tou. M konprann tout sa w sot di yo. Te kwè li rele m wi. Li rele m tou byen, byen serye. O wi, li bezwen mete w deyò la. Kòmsi m pa konn plan an, m pa konn. Tande, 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 tande. M tande o pou m al di manman m konsa, w al legliz, w ap pede ouvè bouboun ou bay gason nan telefòn. Sa pou m di? E sa di pou m di? M ap, w ap kòmsi agase m anndan, li di m di manman m sa. Men mwen, m la lontan la ou pa di m anyen ki serye, poukisa w fè m vin la? Ban m di w, rezon ki fè m rele w vin la. Ou wè nan kay kote w ye a, Nana p ap ret ladan l. Enben se sa menm wi, Nana pa gen dwa ret lakay la menm. Kisa ankò? Mwen met tout plan sou. M di w ede m pou m met Nana deyò, pa janm vle. Ou renmen fanm w ap di sa. Renmen fanm. Èmit, mwen m natirèl wi, kote w wè m ye la? Depi w wè m pa renmen w, m pa renmen w. Depi w wè m renmen w, m renmen w. M pa renmen Nana ankò 7. Nana madivin? M pa t konnen Nana te madivin. M pa bezwen Nana. Ebyen pou m byen di w cheri doudou, m panse sa m pral di w la ap etone w wi, paske w pa t atann avèk sa. M swete w verifye Rose plis avan ki ti sè w. Poukisa? Sa w konn de Rose? Ah bon? M mande Nana. Kòman sa? M vle klè, de kisa w vle pale? Sa vle di Nana gate Rose. Gate Rose nan kisa? Madivin. Ou klè kounya? Avèk mwen m pral la, m tap vin antre pran anndan m tout kote ki fè m tou bò zen. Ban m di w, m pa konn m sere. Ou konn ki plan m gen? Tèlman m pral okipè ale. Ou tap di m w ap sezi, w ap sezi, ou fache poutèt sa. M toujou jere plan m. M pral di manman m konsa, misye ap fimen bòz. M ap di manman m konsa, misye menm arive gen zam nan kay la. Bon, m pral tann manman m frèt la pou l pa ka pase sou desizyon sa. M pral di manman m konsa, misye bezwen ba l pwazon nan kay la. Dan. Ah! Wè, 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 ban m di w yon bagay. Wè m te fache avè w lè w te di w ap met a mwen deyò. Bon, kounye a la, se yon soulajman. M ta di soulaje la. Wè si se kot manman w lan ou te gentan soti, sot di manman w sa. Ou sa n al fè la? M ta kite l pou lè w sot kot manman w lan. Men pou kounye a. Sa vle di kòman w fè konn bagay sa? Mwen menm k ap viv lakay la m pa konnen. Kòman w fè konnen? Ti pitit rete tande. Yo pa toujou di w dèyè mòn gen mòn, sa w genyen? Sa ka rive yon bagay ap pase anndan lakay ou pa konnen depi mwen menm ki deyò m konnen premye fwa konn sa fèt. Sa w ap di a la, ou di l ak tout franchiz ou? Non, m ap jwe m ap ba w blag. M konnen w toujou gen prèv, men si w pa ban m prèv m pa ka jistifye anyen menm. An sa vle di chak sa m di w m oblije gen prèv de li malgre tout sa m di w yo se verite ou wè yo? Fò m konprann li. Bon ki jan de moun ou ye, sa k nan kran ou? Mèsi anpil tande. Mèsi anpil. Babay! Wap di moun nan yon bagay li chita la ap fè ma. Le sang de Jésus pur, le sang de Jésus. Apa pòtal la. Lè sa, piga, piga moun yo dòmi non. Piga moun yo dòmi, yo bliye take pòtay sa. Bon, lè sa, tèlman Rose pran tèt mwen. Ayy. Anvan ke mwen menm m dòmi, fòk m di Rose sa. Menm si Rose ta nan somèy, mwen fòk m leve Rose pou m di l pawòl sa. Fòk m di Rose ke m t al kot tonton m nan. E tonton m pwomèt mwen l ap ban m yon bèf. Si tout fwa ke m pa di Rose pawòl sa, m p ap ka dòmi aswè a. Oh! Kòman m ap dòmi? Wi. Eh, kòman m pral fè la? Man? Mami? Man? Man, ou wè sa m pral di w la? Si w gen dlo, ou mèt bwè. Paske sa m pral di w la ap vrèman choke w, men e pa fòt mwen, m ap oblije di l. Sinon, m ap gate, Nana ap gate. Ou gentan wè de kiyès m vle pale, si m pale de Nana avè m. Ou gentan wè de ki moun m pa site non la. Ah men e ou k ap pale, fin pale non. M tèlman ap sezi la. M pa wè kisa, kisa, kisa Aman fè. Manman, m jwenn Aman ap fimen bòz. Fò m wè Rose pou m di Rose ti pawòl sa, bèl ti mo sa. Kado maryaj? Bèf, kabrit, kochon. Kado maryaj k ap fawoze. Hey! Wal tande Madan Gens. Prezan pastè. Mezanmi. Menm si m pa la non m ap site. Se pou sa m renmen maryaj la. Oh! Frè m, ou te deyò? Lè sa, ou pa dwe ap mache ta non. Ou konn peyi a pa bon. Ou konn peyi a pa bon. Ou deja pa gen Jezi anndan w. Talè ou flache yo. Humm. Gadon maryaj k ap pawoze. Sè Rose m te bezwen. On ti mo m bezwen di l wi. Ban m di w yon bagay, lè sa sa w vin fè la? M vin kay fiyanse m. Si w pa gen Jezi anndan w, mwen m ka mache tout lè m vle. M ka mache tout lè m vle. Humm. Gadon maryaj k ap pawoze. Ban m di w yon bagay baz. Lè sa, m vin jwenn ou devan lakay mwen an, epi w ap oze menase m. M pa menase w sèvitè. M jis ap mete w nan limyè a. Si w gen yon pwoblèm la, ou konnen m gentan nan fanmi an. Se toujou menm pwoblèm nan l ap ye. Se pou mwen pwoblèm nan ap ye. Talè, ban m di w yon bagay. Lè sa, èske w gentan wè avèk yonn nan moun anndan yo? Se antre m pral antre, m ap prepare ti mo pou m al di sè Woz. Se ti mo m pral di sè Woz wi. Ou konnen m pa ka antre m al deranje sè Woz san ke m pa gen yon ti mo damou. O, mezanmi sèvitè. Ban m di w yon bagay. E, e pa m pale yon bagay avè w gen dat, sa gen plis ke prèske 2 semèn. Ou pa janm reyaji sou sa. Nana toujou ap mache anndan la gwo gra hein menn. Mwen menm ki pa fè aksyon? Haa masè, oswa mon frè eskize m. Fò depale vre baz. Ban m di w, se pa mwen menm ki pa fè aksyon. Demwazèl la rejwenn mwen. E m santi demwazèl la gen oksyon sou li. Ou wè demwazèl sa a w ap gade a, ou bezwen pou mete deyò a, sèvitè. M santi se ou menm wi ki dyab anndan. Se ou menm ki dyab anndan. Se ou k ap fè sè Bèlin pa ka priye a. San ta pa atake la, se ou menm. Wi, wi, se ou k pou fout deyò anndan kay sa. Gad ki lwa ap antre. Anndan kay la, ou konn sa k plis tuye m nan manman? On jou, aprè sa, ou konn kisa m wè? Li menm arive, m wè kòmsi l ap netwaye yon bagay ki tankou yon zam. M pa konn sa l ta pral fè avè l. Ah mesye, kwè Gens pa banm manti. Tèt Gens pa bay manti. A vle di revelasyon Gens te fè a se sa l ye toupi. Manman, ou konn sa k pi di an? Sèl grenn pitit fi w genyen an, ou konn kisa l di? L ap tiye m. Si m di w m te wè zam nan men l, si m di w li t ap fimen bòz, montre m vin di w sa menm paske mwen menm, papa l ap site pou l ap gate m la, sant bòz yo kòmanse fè tèt mwen pa bon vre. M kòmanse pa bon nan kay la la vre non manman, si l kontinye konsa, m ap mouri paske ou konnen m malad, ou timoun madanm m pa ka pran sòt bagay sa yo. Bon ou byen m mouri ou mèt kite l rete. Talè. Nan dòmi ou wè bagay sa oswa je klè w wè yo? Manman, ou konnen m p ap ba w manti, ou konnen w se sèl pawòl la m genyen. Aman pwomèt ou l ap tche w? L ap touye m a zam nan. Li pa rive rale l sou mwen tou wi manman. Li rale zam nan sou mwen wi. Li rale, premye fwa mwen bagay sa nan vi m ap di l rive devan m konsa. Non. Gad ki lwa ap antre. Kisa pou m fè? Gad ki lwa ap antre nan kay sa. Gad ki lwa ap antre. Se ou pou met deyò nan kay la. Ah, ou gen rezon. Bon, ou pa pral legliz. Ou gen rezon pou di sa. Paske m konsidere w devan pòt mwen lè sa a. Ou gen rezon pou wè kiyès ki pou deyò anndan kay papa m fè a. Mwen menm, m gentan nan fanmi an. Depi kounya ou kòmanse la, hein. Lòt semèn nan la w ap mete m deyò anndan kay la. M pa mete w deyò. W ap di kay la e pa w li ye pou vin dòmi la, hein. M pa mete w deyò. Lè sa w ap vin la, e dòmi ou bezwen vin dòmi anndan la. Ban m di w yon bagay. M te konsidere w, m panse w t ap jere sa pou mwen. M panse w t ap ede m met Nana deyò anndan kay la. Ki vle gate Woz nan madivin. Ki vle gate Woz nan tout sòt de bagay nan mond lan. Mwen menm se paske m vle pwoteje Woz. M vle pwoteje karyè nou. E m vle pwoteje fanmi m. Ki fè m ka di w ede m met Nana deyò se paske Nana pa yon bon je. Si kounya ou parèt pou dezò, kòman dirais-je ce mot, hein? Pou w ap vin eksite m devan pòt lakay mwen an, mon frè, deyò! Masi. Frè, ou pale twò fò. Ou ka deranje fiyanse m, li k ap dòmi la. Deyò! Oh. Kote sa m gen dwa la pou ki t ap nève la? Oh. Wè, ban m di w yon bagay. Wè, kenbe sa nan tèt ou. Wè, toutotan m anndan lakou sa, pa janm met pye w la, tande. Ou pale twò fò, ou ka deranje fiyanse m nan, wi. Deyò! M poko di l ti mo damou. Deyò! Rele l pou mwen, silvouplè. Rele l pou mwen non. Aswè la m p ap ka dòmi non. Kote tout moun tande, w pa tande la? Sèvitè, sèl sa m ap di w, mon frè, deyò! Pa mache ta tande. Peyi a pa bon tande. Ou deja pa gen Jezi anndan w. Hey! Non, donk, non, non. Mwen menm jodi a Bondye tande m dènye jou pou Aman ret nan kay la. Aman pwomèt ou l ap tchwe w. Manmi, sa se klè, l ap tiye m. Oh Jezi, tansyon pran m. Oh! Aman, bòz ou di mwen anndan kay la. Bon, li menm, bon, mwen pa sa, m pa t fè sa paske m konnen ou tansyon ka lage w atè, bon, manman m renmen w anpil, m p ap kache w sa. Li menm di m manman, depi ou ta vin aprann sa, li konnen ou pa ba l pwoblèm, l ap menm pandan ou mande l yon ti sak dlo, li touye w anndan kay la la. Mwen menm la! Ou menm manmi! Oh Letènèl, amèn! Bondye sa pa pwoblèm damou. Manman, mete l deyò, wè premye fwa m konn ap di w sa de li, m pa t janm konn ap piye w lè w di w ap mete l deyò, men sa wi, mete l deyò. Mwen, jodi a m ap bliye si m te levanjil, m ap fout Aman deyò. Ou wè yo di sè legliz gen de bagay ou pa dwe fè, Aman pwomèt menm mwen menm tou l ap bay yon dòg ok. Pwazon l ap ba w, bon m met bagay la klè pou w, l ap ba w pwazon. E frè m li m pa ka bay manti sou li. Aman t di w bagay, èske w kwè se Aman t di w bagay sa Rose? Maestro Aman. M ap tann Aman vin la. Pa pati non, m ap tann mwen, Bondye tande m, jodi a dènye jou pou Aman ret nan kay la. Dènye jou! Talè manman, talè. Manman, manman, manman. Bagay la banm tansyon. Manman, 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 ou konnen manman. Ou menm ki konn fè mèvèy. Pa mete m nan pwoblèm non manman. Ou pale twò fò, li ka deyò manman. Wè banm di w sèlman, m ap soti la m pral kay ti la. M pa di sa? Pa di se mwen ou ka di l sa, pa di se mwen menm. Tande? Di konsa ou tande yon moun ap di sa. Epi tou, mwen menm m di li pa konn si se mwen. Se mwen manman cheri. Depi w renmen m vre manman li ka touye m vre si m sot deyò l nan la li touye m. A vle di pa di se mwen, ou konprann? Manman m ale. Woy. Enhen. Non. Ban m tann. Ban m tann aman la. Dènye jou. Kòmanse sanble rad yo mwen deyò a. Asèpte Jezi tande, satan. Ou mèt mete m deyò, ou mèt remete m deyò, m ap tounen la, paske m gen sè Woz la. E fòk m di sè Woz ti mo damou sa. Humm. Rayi l rayi m la, e pou maryaj la. M santi sa wi. Tout sa m fè pa bon. Bon, kisa nou fè ankò non pou met Nana sa deyò anndan kay la la? Kanmenm, fò m di nou plan met Nana deyò kanmenm. Lè tout moun dòmi anndan kay sa. Ti sè legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte tanperati chanje anba rad sen yo. Oh, m ap rele Rose m pa ka jwenn li. M ap rele Rose m pa ka jwenn li. L al konyen kay kal. Ou wè l pa janm pran telefòn nan. Jodi an, ou wè jodi an, m pral lakay li a. M pral lakay li a pou m wè. Si m pa jwenn li lakay li a, mwen avè l yon dezò m pèdi jodi an. Kay kal l al konyen. Li pa anyen non. L al konyen kay kay. Kèt. Ban m al lakay li an. Sa gen? Ok. M al brèf avè w paske m pa gen tan pou m pèdi ansanm avè w. Yon enfòmasyon m tande k ap sikile nan lari lan, m pa gen dout sou lòt moun. M fè referans avè w. Ou konn poukisa? Paske se sèl moun ki te adrese m sou kad sa, m pa t vrèman kòmsi vin sou menm liy ansanm avè w e m te santi sa te deranje w. E anplis, m konnen w gon ti defo a mwen. Sa vle di, Leticia m p ap ba w manti si m fè chwa de ou kòm moun pou m poze kesyon sou sa m tande a. M panse w radote la twòp pou w ka di sa w ap di a wi. Ok. Kounye a la w ap di m a ki enterè pou w al rele Aman? M pa bezwen menm mande w èske w t al rele Aman. Pou w al rele Aman pou w di Aman konsa ke m se lesbyèn. Bravo! Wi se mwen ki di sa, e aprè, sa w vle fè avèk sa? M ba l tout verite de ou. Ou pa santi w raz? Èske w santi w anfòm nan sa w fè a? M santi m raz epi depi m sou do m sou soutyen sa. Paske m te bezwen konn kiyès ou ye pou m te ka bay Aman egzakteman prèv de ou. Ou panse sa w ap fè a la Aman ap renmen w pou sa? Ou panse paske w al di Aman m lesbyèn, Aman ap renmen avè w pou sa, pa vre? Poukisa w pa chèche regle sa k plis enpòtan pou ou, ou pa antre nan afè moun? Paske m panse sa w ap fè a, mwen menm ou menm m t ap priye. Wè si te konn pou m te mande, pou l kite lang li nan bouch li se ou l t ap ye. Si w te konn sa w t ap fè a pitit mwen, nan ki nivo l p ap, epi tou, ki jan de moun ou ye, kiyès ki, ouff. M prese wi, e sa w kanpe m pou di m la? Ki jan de moun mwen ye? A yo di la ou menm ki se yon fanm ou dezespere nan nivo ke ou panse si ou pa kraze yon lòt fanm ou p ap ka pran plas yon lòt fanm. Paske si w pa di Aman ke m se lesbyèn ou p ap ka pran ke. Ou panse sa w di a la ka fè mal a Aman? Ey, talè, ban m di w, sa w vin fè la? Kounye a si manman m te la oubyen frè m nan te la, mete m nan zen, pa vre? Ya sa nan sa nèt. Kòman, ey, talè, e fou ke m fè sou mezanmi. A w mete m nan, ou bezwen mete m nan zen. Sa w te fè m avwe a, aprè le tire kou se pran telefòn m ap fè tenten an, sa poko anyen non. Èske m pa ka vin kay madanm mwen kounye a, sa m mande w wi. Tenten mesye, ban m di w bagay, kounye a ou kòmanse fou. Kounye a si manman m te la, oubyen frè m nan, oubyen ti dam ki ret la. Li t ap pi meyè chwa, li t ap pi meyè chwa. Yo t ap tou mete w deyò, m te tou al avè w, kal pa t ap jwenn ankò. E ban m di w bagay, ou fou fou, ou vin pi fou ke jan w te fou an. Avè ou peze kou m, ou sesi ou sela. Sa pa ase. Kounye a ou vini pou fè manman m mete m deyò nan kay la, pa vre? Rose, al dousman. Al dousman. Sa k pase w la menm? Sa k pase w? Kounye a m pa gen kontwòl ou, ou varye nan lari a, yon sèten de kal kal, kounye a ou lage nan fo kal, mwen m pa gen kontwòl ou mwen menm, pa vre? Oye, kilè pawòl sa ap fini menm? M di w m pa konn moun nan w ap di m sesi sela. M di w m nan pale a nèg la, m pa konnen l non. Ou pa nan pale avè l epi l di m e fanm nou ye? E mwen di l menm, imajine w byen ou anndan legliz, bò fè jan de dezas sa. Oh la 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 la, ou te konnen m pa moun ki anndan legliz? Pou tan m t ap viv avè w, te janm konnen m legliz? Dayè m renmen nonm mwen. M al legliz pou nonm mwen. M al legliz. Ah, ou al legliz pou nonm ou? Egzakteman. Ou panse ke ou al chofe ban, jan yo abitye di l lan. Pou ou menm ou panse se yon bon bagay. Enben pitit, poukisa ou oblije ale? Kite plas la pou m Ou lè w ap mache foure dan w nan sa k pa regade w pito w t al chèche dan m nan sa k pa regade m. M ap regle sa k enpòtan pou mwen. Yon moun tankou w a, mwen pa merite w. Ah, li merite w. Oh! Li merite w. On ti machann 3 pou dola tankou w. Ou panse pou tan sa a, ou panse pou tan sa a mwen t ap ka fè l? Ou panse sou tan sa a mwen si m t on pit tankou m t ap ka fè l? Alò pa stil de nèg ou renmen yo, alò pa stil ou. Chache moun ki nan stil ou. E m ap di w sa. Ou konn sa k pase? Sa w vle fè m santi la kounya ou menm? Mwen m pa ka wè w, pa gen tan pou mwen kounya. Di m byen. Kòman di e fanm nou ye a? Nan ki pawòl li konn ye ansanm avè w? Zanmi w nan ye? Nan ki pawòl li konn ye avè m? Mwen l ap pale tou. Bon, plen woz nan zòn nan wi. Pou ti fi k rele Woz anba la, li cho. E kay li e pa mwen. Mwen menm bebe. Pa konnen se mwen avèk ti pastè a m genyen, m pa gen anpil non. An, e pa de ou l ap pale, epi l t ap rele w sou telefòn, mwen menm lè m rele l kounya, li fè m konnen se fanm nou ye, kounya w di m e pa de ou l ap pale. Kalòt rete. De ti sè w la? M pa gen ti sè. Ebyen, sa m vle di w, paske si w pa gen ti sè, de kiyès l ap pale? E pa de ou, de kiyès mwen te pale l? E sa w te vin di m nan? Mwen tande, ou fè twòp bri devan lakay mwen la. Manman m pral vini, fè bri, paske m pa vle pou manman m vin jwenn ou la, pou nou nan plis pwoblèm. Dayè mwen, chak lè w pa lave m e tout diskisyon. Depi e pa plimen m ap plimen ansanm avè w, ou ta sezi, ou ta fè si, ou ta bat. Sa k pase w menm? Lage pye pase. Sòti. Rose, al dousman, al dousman. Mwen bay videyo. Wè. Wè ki sa. Wè. Wè. Hermine. Ou konn sa fè m pa, ou konn sa fè m. Li gen movèz odè, desann bwòs mwen. M dakò, tout sa ki nan ou yo fè, ou mèt fè envès yo. Men ou konn poukisa m pa prije w la? Poukisa m pa prije w mete tout mak anndan w la? E paske m gen plan an mach. M pa vle sa vin gate plan mwen. Men wè, kòm mwen a mwen bezwen, mwen bezwen mwen kòm ou di a mwen gen videyo. Pi fò a mwen gen videyo, ou mèt tann li. L ap li gen pou l vin jwenn ou kanmenm. A de bwa louvri m ap pran l. Ou konn sa trè byen. Men bat pou ka kenbe l. E alò? Wi m ap kenbe l. E w ap sezi wè sa. W ap sezi wè sa. Epi tou, m prese. Lè m rive, m okipe. A m ap tann nan devan. A m ap tann nan devan. Lè Mardi kòmanse ap pale la ke l bay aman videyo. Ok, se sa m ap di. M konnen aman pa tip sa. Pou moun ta nèke di yon bagay sanpre pou l ta vin reyaji sou mwen konsa. Nan tout tan m gen aman se premye fwa m wè l lontan konsa. Ernie, an nou de la. Salut. Kòman salut? Ou serye la? W ap vin bo m pale w kote tou fache sa, sa m fè w? Sa ye la? M pa vrèman di anyen, men manman mwen te di m move jou pou pati. Men sa w di m pa konnen menm, sa pa lapèn di m sa w genyen. Èske w konnen, m t ap fè dout sou Gens. M te panse Gens ki di aman m lesbyèn. Tankou paske Gens toujou ap di Bondye revele l. Ebyen e pa Gens ki di aman sa. Kiyès? Se yon zanmi m ki di aman sa. E sa pa deranje non paske l di aman sa. Ou konn sa k deranje m nan istwa e paske aman gen prèv nan men l sou sa l di. Kòman? Kòman prèv la? A vle di prèv mwen ansanm avè w? Non, e pa prèv mwen ansanm avè w. Ki pale. Pale, repete sa w di a, e pa mwen, ok, ki prèv? Ki prèv? Reponn. O Jezi papa, mèsi Seyè pou gras ou. Ou fè m pase yon jounen byen Seyè. Menm lè m ap boulvèse, menm lè m ap panse a sa Ama fè anndan kay la Jezi. Men ou menm m konnen k konn bay gras, ou menm m konnen k konn bay viktwa Senyè. Hein, pou Aman jwenn mwayen, Jezi papa. Li kanpe pou l vin gate timoun yo nan men m la. Hein, on ti nana byen inosan Senyè. Hein, on sèl grenn pitit fi m nan m gen t rele Rose pou Aman jwenn mwayen l ap menase l anndan kay la Jezi. Men ou menm ki konn bay gras Senyè, ban m on chimen pou m fè on wout avèk Aman. Si e deyò pou m mete l anndan kay sa pou m fout li deyò Senyè paske m pa ka sipòte ankò. Jezi, ban m fòs non Senyè. Hein, konsa pou Aman rete la pou l vin gate ti inosan yo ban m anndan kay la. Men ou menm ki konn bay gras, ou menm ki konn fè mirak, ou gen pou fè mirak anndan kay sa Senyè, pou m fout Aman deyò paske m pap ka kenbe l. Eh eh. Wi, mèsi Jezi. Mèsi Senyè. Mèsi. Rose, sa se yon long istwa. Sa andeyò istwa mwen ansanm avè w. Ban m di w. A vle di, lè m te fèk kwaze ansanm avè w la, ou t ap fè pòz, lè m te di w m renmen w, ou t ap fè pòz ou pa bezwen m la. Ou te gentan nan tout afè w, pa vre? Ou te gentan ap jere game ou deja. Talè, kòman e pa prèv mwen menm nan esplike m pòz la, se m pa kwè la. Yes, m kontan paske m pa entegré. La ki prèv, ki bagay? A vle di, w ap twonpe m avèk yon lòt fi baz? M ap twonpe w ak yon lòt fi. Eh, sa k pase? Sa se istwa avan ke m te rankontre w. Mwen te deja se yon moun m t ap viv ansanm avèk li. Epi tou, ou t ap fè tout sanblan sa yo menn? Lè m te di w m renmen w, ah! Kòman sa? Men ou se ti sè menaj mwen. M pa ka kouri kwè nan yon bagay ke w vin di m konsa. Ti sè kisa? Ok, ou se ti sè ex menaj mwen oubyen aman jan w vle di an. Gad figi manzè men ap fè pòz li fache a menn. Wi wala, pou sa w monte vwa w konsa? Ebyen si l te la, m ap tou fè l fout ou deyò la. Ou genlè panse m ap fè blag la. Retire moun dèyè m non baz. bon di w, ou wè la, ou t ap gen rezon se si se yon bagay, yon prèv li te gen pandan m ansanm avè w. Depi prèv la se yon moun t ap viv ansanm avè l, m t ap viv ak ti dam nan, sa fè. Manti! Ban m di w bagay. Ou wè si l te, ou wè si li te gen prèv la, li pa t janm fè w vin anndan kay la, tande papa. Bagay w ap fè pandan w la menm. Ou toujou ap fè pòz ou sòti. Mwen m panse yon bagay serye pou ke tenten w ap mache fè sou moun. Leve, leve, leve kote m nan, leve! Deplase devan m nan. Ou serye avèk sa w ban m nan la? Kòman si m serye avèk sa m ap di w la? Non, Benjamin, je suis sérieuse. Mwen di w, moun nan, se yon moun m t ap viv ansanm avèk li. Ah, ou razi, baz, ou razi. Li chwazi al di a nan sa m pa konn. Jwe ansanm avè w la, wi menm. Sa fè fanm nan pa vle wè w la, wi. Ou fè tenten sou li. Sa li gen prèv la, sa li fè pou w la. Sa li fè pou w la. Yes, m ap mete a mwen deyò paske m te renmen w. M renmen w, m renmen w, m vle w. Men tenten sa w fè sou mwen baz. Wè, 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 m pa fè tèt ou frape nan mi a la. Paske mwen menm anndan, m pa dakò pou l tal poze, m ap maltrete w anndan kay la. Tande papa, deplase la. Bon. Ok, baby, ou konnen m renmen w anpil, pa vre? Menm jan ou renmen m, ou konnen m renmen w tou. E m konnen w ap ede m. M vini la se pou w ka ede m, baby, ok? M vini la pou w ka ede m. Men sa mwen avè w la, ou konn tout jan pou fè m dous menm. Babe, se pa dous m ap fè w dous. Ou konnen se sa m ap dous. Pablo, yo, men sa fò fè m fou pou mwen, men gade gade w ap pase m sou mwen. M ap pran w, wi, depi w ap kontinye ap pran w, baz. Sou kou ba w ap di m, di m. Ou konnen pa gen pwoblèm pou sa. Ou konnen m gen pwoblèm avè w sa. Ou ta panse e pa gason m ye, mwen pa gason m. Ou konnen e pa gason m, sa w di m. Ok, babe. Ou konnen, plan nou te gen pou yon plan pa mache, paske wè, mwen toujou la, mwen pa. Jan m wè bagay sa ye la, m pa ka rete gade konsa menm. M p ap ka kenbe Aman nan kay sa vre. Hein? Menm maryaj pitit fi m nan m poko wè. Hein? Pou m ta bwè ti te, pou m ta manje nan maryaj pitit mwen. Pou Aman di l ap pete fyèl mwen, l ap pete fyèl pitit mwen. Mwen, mwen menm m p ap aksepte Aman vin pete fyèl mwen nan kay la. Sèt fwa si m pa nan dyalòg a Aman, deyò m ap mete l. Ban m tou al ranje malèt li pou li, depi l vin la m fout li deyò. Nana, Aman ap vini, li deyò a la, mete w sou kou, tande pitit. Mare w, Aman. Kòman w ye? Kòman, kòman m ye a? Ok, ok, ok. Brèf, m pa vle nan diskisyon sa avè w. On bagay m ta bezwen w ede mwen. Ou konnen, lè m t ap vini la, ou te ede m pot bagay mwen rive devan. Vle pou ede m, m ap santi. W ap santi? Ya, m deside santi sa. Cheri, m tèlman renmen w, m renmen sans ou paske se ou menm wi ki fè m aji konsa. Rad ou yo w ap ede m pou m ede w pran la? Ya, m ap sòti men menm si m pa konnen aprè sa n ap jere sa nou gen pou n jere. Bondye pale nan kè w cheri, ann ale bebe. Dakò. Vin non, vin ede m. Pa gen pwoblèm cheri. M konnen yo pa t anpil, se yon sèl valiz li ye. Bebe, ou wè m pa vle w pran sa mal. Li pa mal non, se jis m se yon moun ki alèji a bagay sa yo. Ya, m pran desizyon. Ya, m pran desizyon. Pa gen pwoblèm cheri. Bon, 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 m ede w. Bon, bon, tande, tande, tande. Anvan m ale, m bezwen fè yon dènye ti. Yon dènye. Depi w dakò fè sa, dènye sa m ap tou ale. Yon dènye flanbe. M ap tou ale. Men fò m t al pran kapòt nan chanm mwen. Non. Oh, ou serye la? Ou gentan gen tout mesye sa yo la? Tout bagay ou wè yo bay anvan wi. Se vre? Manman! Manman! Manman wi! Ey, gen, ey, men, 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 men frè m nan ap fè kadejak sou ti fi a anndan manman vin gade pou wè. Vini! Yes. Talè. Talè. Ah, se sa w ap mennen anndan kay la la? Kisa m ap mennen la? Dènye jou pou rete. Kisa? Mwen sa m di la? Dènye jou. Sa malèt mwen ta fè nan chanm nan? Dènye jou. Eskize mama. Kisa w ap di la? Mwen menm ki di. Ou afè kadejak sou ou. Sa w t ap fè pitit moun yo la? Kisa m t ap fè manman? M ap ouvè kou. Bon, sa w ap fè konsa manman? Sa m ap fè konsa? Soti. Soti. Sa manman ap fè konsa? Ki bò m prale? Sa manman? Woy. Deyò. M pa bezwen konnen. Men manman, ou pa t dwe mete l deyò konsa non manman. M ap pale Rose. Pitit ou. Bon, m te rekonsilye avè l. Èske w wè sa l fè a bon? Bon, m te rekonsilye avè l manman. Eskize m. Se pa fòt mwen si Rose fè konsa. Se pa mwen ki te sa rive. E kounya mwen. Ah, mesye. Lè a man. Oh, manman. Bondye gen. Rose, kite m pale! Please, manman. Al deyò pou mwen. Al deyò, ah, fout ou deyò tou pou pa jwenn li. Ou deja di m, l ap fimen bòz anndan, li menase m pou l tchwe m. Manman, li ka deyò, manman. Fout ou kalòt la. Kounya w ap vin sipliye m pou m al dèyè l. M te gentan prepare malèt la pou li, wi. Manman, li ka deyò. Se paske mwen ko wè l de pa ki fè m pa t ba l malèt la. M te prepare l depi byen bonè pou li. Pou l al vòlè parèy li a, pou l al dòmi nan simityè avè l. Ou menm menm, ou wè si w pa poze w a bagay sa, m ap pran w, m ap fè w menm bagay. M ap bliye si w te levanjil, ni si w te levanjil. Ou wè pitit fi ke m renmen anpil, pitit fi prefere a, w ap pase, m pa konn, w ap pase tankou pitit bèl. M ap fout ou deyò. An? Konsa la! Ou te ka fè kadejak sou ou. Timoun menm jan avè w. Ou pa bezwen kriye cheri, ou pa bezwen kriye, eskize m wè m mande w eskiz, paske sa k fèt la, e pa mwen k t avè l. Ou tande pitit mwen? Ou pa bezwen kriye. Fout vòlò a deyò l al fè sa nan lari, l pap fè l ankò. Sa m te di w? Cheri, sa m te di w? Cheri, ou wè m sonje li. Ou sonje li? Men m te dwe fè kou an, paske m pa tande moun. Bon, en moment, quand il s'agit de coffee, bon, m trè, trè konsa, cheri. Bon, il faut fete sa, hein. Sa m pran gwo fete. W ap fete sa? Fete. Yon sèl fèt m bezwen la, wè. Konnen, m konnen sa w bezwen. Si se legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte, tanperati chanje. Anba rad sen yo gen reyalite. Men Jezi pa okouran. Si se legliz ou se flanm dife. Sa w fè la? E, m la lontan wi. Ki bò w t ale? M t al kot yon moun, m te nan lari. Oh, m la lontan wi. Sa k pase? M wè malè tou sa. Ebyen, s on long istwa. M pa kwè m ap gen ase tan pou m eksplike w sa k pase nan vi m. Ou konnen Nana s on dyab li ye? M pa wè ki mo m te ka defini Nana. Ou konnen Nana rive konvenk manman li mete l deyò? Manman mete m deyò yè swa, nan lari m dòmi wi. Ou sonje m ap pale w lontan, pa vre? M sonje, men èske tou dènyèman yo pa t tande w? M te met tout bagay an egzekisyon. Se jis yo pa rive atenn objektif yo. Men kisa m ka fè nan ka sa la non? E m pa ka kite kay la pou Nana. Kòman m fè gen kay manman m, kay papa m fè pou nou pou m ap al dòmi deyò ba yon lòt moun dòmi ladan l? Ou wè sa yo? Ebyen, ou vin lakay mwen, m ap, ou konnen m pa gen pwoblèm sa. Men, m vini pou ka ede m. Paske se ou menm ki konn Nana plis pase m. M vini, m bezwen konn kisa Nana gen dèyè tèt li aprè sa. Paske Nana sanble gen yon lòt bagay dèyè tèt li. Nana pa gen sètman sa a. Kounya pale m pou m rete lakay ou. Pou m rete lakay ou kisa? Men ki pwoblèm ki genyen si w rete lakay mwen? Poukisa w pa di w ap ede m retounen lakay mwen? W al bay manman m tout verite de Nana. Ok, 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 bon m di w. Mwen pa gen pwoblèm pou m ede w. Men, pe enpòt mwen bay manman w tout verite, w ap ret lakay mwen. Men mèsi. Sa m fè a, m pa t dwe fè l konsa non. m pran pitit la m mete l deyò konsa, bon kote l dòmi yè swa Jezi? Hein? Kote l dòmi? Kounya si l te tande m, tout bagay sa yo pa t ap rive la. Fò m al met ajenou pou m priye, pou m mande Bondye padon pou sa m fè a, paske sa m fè a m pa t sipoze fè. Oh, kouman sa w ye la? Woy! Yo ba w move nouvèl? Ou pa konn sa m genyen deja? Men manman, di m kisa w genyen? Ou konnen m pa renmen lè w tris manmi. Pale avè m, di m kisa w genyen. Pitit la m met deyò a, m pa konn kote l dòmi. Bagay sa ban m pwoblèm, m pa t sipoze fè sa. M pa konn kote l dòmi, yon sèl grenn pitit gason. Ah manman! Ah, bon, m pa se yon moun wi, ou gen mouri nan fanmi an oubyen ki malad yo di prèske mouri wi. Ou genlè bliye manman. Ou genlè bliye sa frè m nan te fè. Li manke fè kadejak sou tifi an anndan an. Li di w l ap tiye w. Li rale, li di w si m di w sa, l ap rale zam sou mwen, m di w kontinye ap. M pa di w pa renmen l non e pitit ou men bay bay tèt ou pwoblèm pou m fè tansyon lage w atè a pa fè m sa ankò manman. Oh oh. Byenere ke li menm li ye. Men wè ti malere la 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 li avèk pil zanmi la banboche ap bwè kleren. Li pa konn nimewo telefòn ou pou sa li pa rele w. Se pa paske li pa renmen w vre. Sa w di a e vre wi pitit mwen. A l manke touye m nan kay la vre. Sa w di a e vre wi. Ou pa konn si e pa nan baz bòz li ye la, baz zanmi ap fimen, ap fè pil bagay nan lari an. Men Bondye nan se wè menm bib la di sa manman. Depi yon kote gen divizyon nan fanmi an, met moun sa kap bay divizyon an deyò. Depi moun nan pa ka mache sou prensip ou, lap vin gate nou nan kay la. Èske w konprann? Sa w di a e vre wi pitit mwen. Sa w di a se sa. Ay m pa nan fè kè kase pou Aman ankò non. Ebyen, enposib wi sa w di a la. Ou konprann sa m di w la byen? Bon, Aman, konbyen fwa pou m di w m renmen w? Gad yon tenten mesye! Ou di w renmen m, ou di w renmen m. M kite Nana pou Madivin wi. Ou bliye si m kite Nana e poutèt Madivin? Se Madivin m pa bezwen nan vi m? Ou bliye sa? Kisa w vle di pa la? Kisa m vle di pa la? M pa bezwen tire wòch, ou pito konprann sa m di an. Se ou menm menm wi ki te di m Nana konn desann kilòt sou anndan. Men mwen menm m pa madivin. Oh, bon Nana fè l avè w deja. Ou pa madivin. Oh, mwen menm ki di w sa? Ou di m sa deja, Nana desann kilòt. Se desann kilòt ou sa k pase? Non! Sa pa vle di l desann kilòt sou mwen pou m fè yon bagay avè l non. Ou si de sa w di an? Kòman m pa si de sa m di an? Ebyen, èske w ap ede m silvouplè? E sa k fè mwen di w men kiyès li ye, mwen di w men kisa l konn fè m tou. Ou konprann sa m ap di w la kounye a, man? M tande sa w ap di m nan. Men se m vle w konprann li tou. Èske w ap ka fè m tounen lakay mwen silvouplè? Yes, m ap fè w tounen lakay ou. M ap ede w. Men ban m di w. Vin al di manman m men kisa, men kiyès Nana ye. Paske tout sa m di manman m li pa tande m. M pale a Rose li pa tande m. Silvouplè, vin al lakay la. Fè 2 jou lakay mwen avan. M fè 2 jou lakay ou, pou ki rezon la Amy? Pandansetan m gen kay lakay la, gwo kay sa pou m ap al dòmi kay moun? Ou wè l fè sans? Ou pa dòmi lakay moun, ou dòmi lakay ou. Lakay mwen. Kay m se kay ou. M kay kay ou, e pa kay. Yes, li kay ou tou Aman. Imedyatman m gon bagay ki pou mwen l pou ou tou. Si Aman te renmen m vre, si l pa t di l t ap tiye m vre, l ta sipoze rele m. Menm devan pòt la l t ap sipoze vini. Li pa ta pati. Hein? Menm kadejak la rive fè sou tifi a. Si m pa t la l t ap vyole l. Wi, sa w di a e sa. M pa nan fè kè kase non, m pral tou met ajenou, m priye la, m mande Bondye padon pou sa m te fè. Apre sa, zafè l nan lari a. L mouri, l mouri, m pa bezwen konn anyen. Yes, vwala! Sa se ti manman cheri m konnen depi lontan an. Ki fè yon desizyon ki pa tounen sou desizyon. Vwala manman m renmen w amò. Paske m pa ta pèdi w pou frè m nan. Prefere frè m nan mouri mil fwa ke w mouri. Paske ou te pote m, m konn ki soufrans ou te pran pou mwen. Antouka manman, pa reflechi. Men Bib la la, priye pou Bondye ka ba w èd, pou l ka ba w kapab sipòte m epi mwen m pral lage sou devan. Tande manmi cheri. Anben ok. Pa bezwen fè kè kase tande manmi, m renmen w anpil bebe. Ou wè la, kote w wè pitit mwen fin pale avè m la, m pa nan fè kè kase menm pou vakabon. Mwen menm, ban m tou met rad sou mwen, m al sou mòn nan, m al priye. Nenpòt chemen m pase avè w, ou toujou vle. Ebyen, m prale, mèsi tande. Kote w. Bon, si w te ka ede m, poutine w pa ka ede m. Ou pa gen kote w prale. Non, m ap oblije ale. Mèsi. Bon m di w, nou pale, bon m di w, chita, m ap pale avè w. Ou pral lakay ou. Men w ka toujou rete avè m. Sa m te panse a, se pa sa. M te panse w te ka ede m. M genlè pral kote yon lòt moun pou m wè si yo ka ban m yon solisyon avèk pwoblèm. Kiyès ki pral ede w si pa gen lòt moun ki konn okenn enfòmasyon de li? M ka antre lakay la. Ok, bon m di w yon bagay. Ou gen chwa. W ap aksepte rete kote m nan pou 2 jou. Aprè sa, m ap bay prèv yo pou tounen lakay ou. Ou dakò? Men 2 jou twòp. M pap ka, wè menm sware a m fè m pa dòmi lakay, se kòmsi m fè tout etènite. Enben w ap fè vi w a manman w? Non, men e pa sa, lè m prè m ap soti. Paske fò m ale, bebe, fò m ale. M ap tcheke ka l. Ou tande sa m di w lan? Mèsi bokou pou sipò w. Sa vle di tout sa m di w ou pa aksepte l? Ou mèt kwè m, m ap fè sa. Si l pa bon pou mwen, m oblije. Li pa bon pou mwen. Fòk m tounen lakay mwen, m pa ka viv nan lari tankou yon ti alawit. Men, m di w sa deja, w p ap nan lari, w ap lakay mwen. Lakay mwen se kay ou a mwen. Ami, yon lòt fwa. Pa gen pwoblèm. Mèsi bokou. Mèsi bokou, Ami. Non, m pa kay. Ou fout di moun nan vin lakay ou, renmen tenten an l panse l ka fè la. Si se legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte tanperati chanje. Anba rad sen yo gen reyalite menm Jezi pa okouran. Rose! Manmi! Soti m pale w. M pa la non, m pral priye. E anlè a sou mòn nan m pral priye, m pap ka priye la paske m pa vle deranje. An, ki mòn? E pa mòn ki anlè a? Wi, tèt mòn. Kote m konn al lan cheri. Ok, ale non cheri. Kot Nana? An, li pa la non, li fout soti la, l ap vin talè. Nana sa menm chak jou l soti. Antouleka m ale wi, pa fè dezòd non. Byen priye wi manman. Oh, ou wè m soti avèk. Ou konnen depi e Bondye fò w pran tan pou Bondye ka koute sa w ap di an. Alo? Men bebe, kòman w ap pale avè m konsa? Ok, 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 ban m di w. Ok bebe, kisa w vle m fè pou ou, jis pou n ka retounen menm jan nou te ye a, jis pou n ka pi cool jan nou te ye an? Nenpòt sa w vle m ap fè l, nenpòt tout, tout sa w di m m ap fè l pou ou. Ou serye? Ou vle sa kounya? Ok, m ap chanje apèl la. Oh! Ay lòt la, yo konn sa l te la, mwen pale. M pase m pa wè kiyès k ap pale a. Ok. Raple m de ou. M panse ou se moun ki plis konnen m. Moun ki plis konn sa m ka fè. E koko m ye, mwen k plis konnen w. Ok. Ou se moun ki plis konn sa m ka fè. M panse w ap konnen byen kote w ap foure tèt ou la, li p ap bon. Ou wè kòm m te konnen w, m te rekonèt ou epòk, ou wè pa rekonesans, kòm m pa chyèn menm jan avè w, m se yon moun ki gen rekonesans, m ap di w Ami, silvouplè cheri, etire tèt ou nan kote w ap foure l la tande, paske w wè bwa man, menm manman m te sot anndan trip li an kòm anfas mwen pou aman cheri, day, m pa bezwen di w pou ti ou menm, ti mini moun ke ou ye a. Ou tande sa m ap di w lan cheri? Sa w ap di kit se manman w te sot anndan vant li, sa se koze pou regle ou menm a manman w. Ou pa dwe foure m ladann, dayè m pa manman w. Ok chouchou, mwen pa manman w, se bagay pou regle ou menm a manman w. Epi tou cheri, ban m di w yon grenn bagay, konnen ke Aman pa t fèt pou ou sèl. Trip Aman, lonbrit Aman alò p ap koupe pou ou sèl cheri. Ou te la lè t ap koupe lonbrit Aman? Èmi! Èmi kwa? Ou bliye! Ah non, leve nivo a ma chère. Yes, m leve l paske m pa fè menm bagay avè w. Kisa w ap fè avè m? M lesbyèn ou pa lesbyèn? E krèt ou pou te koupe pou te lesbyèn? Exactement, w ap di l rezon m zanmi w. Alò, mwen te zanmi w. Ok, rezon te zanmi paske ou te renmen m pou nonm ou, m te nonm ou, ou te fanm mwen, nou t ap viv nan menm kay, kounye a mwen avè w, nou pa ka kontinye paske w se yon pit, w ap fè pit sou mwen, mwen kite w sa avè w, mwen Men ou gen aman. Egzakteman, m kite avè w, m gen amò paske, paske m pa ka wè w ap fè pit sou mwen. Ou koken. Ou di m se vanjans ou t rive jiske la. Vanjans de kisa? Alò mwen mon nèg m pran l. Ou renmen, ou pa renmen aman Enid, ou pa renmen gason, poukisa w fè sa? M konnen w pa renmen gason, ou pa renmen aman. Vanje w ap vanje m? Oh! Pitit gason m, kòman w ye? Mezanmi! Sa depi m wè w kè m an jwa. Ayayay, Bondye nan lavi nou e konsa wi. Vizaj la bèl wi. Oh, mèsi wi cheri. Bon, oh, ayay pitit mwen sou pye. Kè m pa ka pa kontan non. Gade yon maryaj! Nan maryaj sa, bèf, kabrit, kochon. Ou pa bezwen di m pitit mwen. An pasan, di m non, kote w prale la? Ah, ou konnen pitit gason m, m p ap ba w manti. Manman w e kòlè l ap fè nan kay la. M oblije pral pran mòn nan la m al je met jenou m atè m al jene. M te gentan santi sa. E pa lòt moun k ap ba w pwoblèm non, se ti dread la. Kòmsi w te konnen wi pitit mwen. Ah! Masè, Ou konn sa k rive m? Yèreswa, m ale lakay ou. M pa menm rive devan pòt la menm. Jennonm nan fout mwen deyò. Kisa? Eskize m wi masè, si w wè m ap di fout, se pa fòt mwen, se jan l mete m deyò a. Sa w di m nan e vre? Bon, l di m pa met pye m la. Ou pa menm bezwen pale menm. Se li menm ki deranje m paske m fout li deyò nan kay la, l ap ban m pwoblèm. Ban m di w bagay. Ou wè fanmi Aman? M gen dosye pa m m ap jere a fanmi Aman. E menm ou menm, si, wè, si e sèlman si m te fè w konfyans nan pwen pou m te di w ki sa m te gen pou m jere ak fanmi Aman, jounen jodi an la, m t ap nan pi gwo cho ke sa. Men, Ènit, ou wè ti pati ou konnen an cheri, silvouplè, w ap kite lang ou an nan bouch ou. Kòm ou kòmanse ou p ap fini. Desann li. Ou konnen m pa gen tanperaman sa. M ap leve men sou ou. M toujou gen menm respè. M toujou gen menm respè a pou ou. Ou pa kapab tou. Fò w di sa, fò w konsyan de sa. Fò w ka admèt, ou renmen fi ret ak fi, ou renmen gason ret ak gason. Ok, depi lè m kite avè w, m pa nan fi men. M chwazi pran aman paske m raje. Paske m raje. Ou ka toujou fè menm bagay la. Ou ka fè menm bagay la epi se aman w chwazi. E alò? Sa se bon jan. Sak nan mouda aman e pa li tout gason gen, m gen kale m chwazi. Oh. Gade w tenten. A vle di se rès mwen pou manje pou santi w alèz? M pa manje rès ou, nou manje youn a nou de. Youn a nou de? Yes. A vle di, ou funny man. Valè gason ki gen dèyè w, valè nèg ki dèyè w, ou di w pa renmen gason. Alò mwen panse ke tout se gason men tout pa menm. Sesi mwen chwazi Armand. Paske m chwazi Armand. Vakabon al fè kadejak sou ti pitit la menm mwen k fout li deyò m fout li deyò ou wè jou ou te vini an jou a misye sot nan kay la. M te gentan santi sa. Ou konn poukisa l mete m deyò lakay li a? E pa pou lòt bagay non, se pou ti demwazèl la. M santi sa, m santi sa. M pa ka levanjil pou misye ap bat pou m ap kreye manti sou moun. Ou pou m al di w ke ti pitit la se move moun li ye. Oh menm mwen menm e menase misye e menase m tou e sa yo di m. E sak fè m pral priye la sou mòn nan la m al mande Bondye padon paske sa m te fè a si l rive nan bouch pastè nan bouch sèvant yo legliz la li pap rete m byen tout moun ap gade m mal pou Bondye ka padone m. Revelasyon m nan sèvant li pap li pap soti an ven. Wi. Bon revelasyon. M te gentan di w pran pitit sa an men. Anben, anben pitit gason m pap tèlman rete ou konn e priye m di w m pral priye Rose lakay la pou kò l ou mèt al kot Rose paske w di w te vini yèswa l mete w deyò mwen men jene m pral jene m ale. Enben pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm pitit mwen. Jezi o. Hey mezanmi gad kote ti konpè a al bat pou l met sèvant lan nan cho kadejak wi humm ou wè jèn gason sa jèn gason sa si yo pa pran byen avèl li ka gate wi li ka gate banm gentan al gade si m ka rive kote sè Rose. Jèn fi oubyen jèn gason m pa konn sa w ye a. Wè m ba w limit ou, ou menm tou pran pa w, pran l. M pa gen okenn limit, m pa pran m pa pran limit mwen paske nèg mwen w ap rangrase la men. Enben lonbrit ou te koupe avè l cheri oubyen lonbrit li ki te koupe avè l? Di m kiyès nan nou de a. Fè m konprann, mwen te. Ok, ok, ok. Ou wè si se chak nèg ou konnen ki nèg mwen, w ap pran kòm vanjans, m gen pou m fè w pase tout nèg ki gen nan katye bò isi an kòm nèg. Li renmen aman tou. Men. frape pòt, pòt tou ouvè. Wè la, dyab la vre ap pèsiste kay sa. Rose? Yeah, baby. Rose! Cheri! Se mari w wi! M ranje kò m. Pral byen prepare m la pou m di Rose ti koze a. Zanmi! M santi kè m ap bat pip, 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 pip. M pa wè kòman la m pral kanpe devan Rose pou m di l ke gentan gen bèf, kabrit pou maryaj la. Hey! Rose! Rose genlè ka nan chanm li an. Zanmi, talè. Vwa kiyès m tande anndan la? Talè, talè. En, en. Wè la, dyab la vre. Mezanmi, dyab la, dyab. Se ki? Cheri? Bebe, antre non. Ki mirak ou vin la, bebe? Hein? Talè. E bri sa m tande anndan? Ki bri? Ah, ou konnen gon kòlmado tou pre a la, bebe. Travay nan kòlmado a ki gen bri an, wi. Bebe, ou fre jodi a, wi. Wi, wi, wi. Sa vle di, kòlmado a ki gen bri bagay sa m tande wich, wich. Ay bagay satan, wi. Ou sot bay levanjil la? Ou konnen m pa ka pa bay levanjil la, cheri, kounye a. Men ki mirak ou vin la, bebe? Ti men, waw, mari m bèl. Baby, fòk konnen ke depi se nou de a ki anndan, satan ka tante nou. Non, pa gen okenn satan. Vin fon chita, paske m, vin fon chita cheri, m gon bagay pou m di w. Ah, non, men, ah, cheri, ki ba, talè, ki bagay w ap fè la? Baby, bon, ok. Tan, ban m di w, ok, konsyan, premye fwa ou te mande m sa, m pa t, e nou pral marye, m fè sa kounye a. Talè, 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 sè Rose, fon chita. Fon chita cheri pou m di w. Ki bagay k ap, ki bagay k ap pase w la, k ap pase w la? Talè, sa k ap pase w la? Anwey! Wi, talè, wi. Sa nan tèt ou a, fòk, fòk, fòk m retire. O, o, an, konsa w te ye la? Bebe, ki jan m pa t janm panse se te moun sa w te ye. M pa gen dwa anvi w. E, kisa pastè di? Lotrejou pastè di, aprè le maryaj, ou kenbe men w ap fè kadejak sou mwen. Ok, bebe, vin chita pale. Sa e satan k ap pale mwen, cheri. Satan k ap pale mwen. W ap fè m pèdi lafwa m. Sa manman m fè konsa? Ki bò m pral? Sa manman m fè? Deyò, m pa bezwen tande. Bondye ki avè m, tanpri Jezi ede m. Yo, Carl. Baz, m ap rele w depi maten m pa ka jwenn ou, sa k pase? Bro, m al nan radyo an m pa wè w man. Yo, frè m, depi m pran yon grenn soulye la. Depi yè swa m t ap eseye kontakte w, m pa ka jwenn ou. Nan lari m met rad mwen. Ah bon, e sèl ou menm m genyen menn ki ka ede m. Man mete m deyò menn, Nana, Nana fè mete m deyò lakay la baz. Kounye a se sipò w m bezwen, m pa konnen baz. Pandan ou ka ban m fè kèk jou nan radyo oubyen lakay ou frè. Mete dlo sou mwen paske se nou de a ki anndan. Baby apa w ap kriye? Cheri. Apa w te renmen m vre? Oh, kòman m pa renmen w lan la? Ou vyèj wi cheri, si m al nan relasyon avè w la, w ap ban anpil san anndan. Alelouya. Baby, oh, ou met ti pye w sou mwen bebe, ou pa bezwen enkyete w. E pou m te ka wè ki jan de moun ou ye, si yon lòt fi ta fè w sa, ki jan w ap reyaji? Ou konn sè Clara cho bebe, m panse l te ka fè w sa epi tou ou tou ale, sa vle di m gentan wè ki jan de mari m gen. Men yo fè m mal. Men cheri fò m priye pou ou wi. Fèmen je w m priye pou ou paske m santi se dyab la, dyab la tounen fò. S on blag. M konprann, m konprann. Men fèmen je w m ap. Ok cheri, pa gen pwoblèm. M santi w renmen m bebe. M renmen w anpil wi. M konprann. Bon, sakrifis m ap fè pou ou. Gade tout jan m fè. Menm jan m t ap vire devan w konsa. E on video m te wè sou YouTube la moun nan fè konsa epi tou m al eseye fè l m pa t konnen. Fòm bagay sa yo pou pa gade yo. Fò pa gade yo, sa e bagay satan yo ye. Se jis pou ou bebe. Sa vle di w ap antrene pou maryaj la? Wi, m ka ba w plezi. Fè ti kè m kontan. Cheri, an pasan, m gen yon gwo bagay pou m di w wi. Kisa? Mwen kè m pou wè. Wouch, la bat, la bat. Ay di pawòl la k pral vini. Bon, m pa konnen sa Nana gen nan tèt li. Se apèn m t ap panse a sa la. M pa kwè Nana ka rive jiske la pou l fè yo mete m deyò. Pandansetan Nana te vin lakay la, se pou mwen. Nana gon lòt bagay dèyè tèt li baz. Fò m chache konnen kisa Nana genyen an. E se ou menm ki pou ede m baz. Tounen lakay. Kòman m pral fè tounen lakay mwen lakay? Manman m ki mete m deyò, e pa lòt moun non. E pou di m tounen lakay. Oh oh. Apa misye akwoche nan figi m. Oh oh. Apa lè w nan pwoblèm mezanmi tout moun vire do ba ou. Non, sa Kal di an li gen rezon. M pa ka gen kay mwen pou m ap kite l pou yon moun, pou yon etranje. M oblije tounen lakay la wi. M pa ka tounen lakay la konsa, konsa. Sa m ta fè la Bondye? Mesye, m konn sa m pral fè. Ou konn tonton m nan ki rete anba a wi. Nèg ki gen biznis lan. Li fè m kado yon bèf pou maryaj la. E vre, sa vle di nou pa bezwen kòb la pou nou al achte anyen pou vyann, paske tou gen bèf. Maryaj mwen an cheri, ou panse m ta pral achte bagay deyò? Kabrit. Oh my God! Kochon. Sa yo, se kòmsi se ti lafimen. Tèlman pral gen bagay nan maryaj sa cheri. Mwen kontan. Ou konnen m travay tou. M pa t bay tèt mwen pwoblèm pou sa, m te mwen menm ki fyè, mwen menm ki ta ap jere sa yo, epi tou gentan fè l bebe. Oh, pa fè l. Maryaj la wi. M santi lè m nan kay avè w m p ap mouri grangou. Grangou cheri. M gen tè wi. Oh, m gen bèf, m gen tè, m gen jaden. Kounya la pou ta pral mouri grangou. Pa fè sa cheri. Oh. E matant mwen ankò lotbò. Gran frè m nan Lizadye. Li lotbò wi. Ou pa konn sa cheri. Ou te di m sa wi men m bliye. Epi pou ta pral mouri grangou. Men konnen ou pa ka fè tout bagay yo ni fò m fè tou. Ya maryaj la rive cheri. Ou konnen la a fòk m fè ti preparasyon sa yo. Sa yo enpòtan. Yo enpòtan, yo enpòtan anpil. Ay se sa ki te sou kè m wi. E depi yè swa wi. Depi yè swa m anvi di w ti pawòl la, m pa vle deranje w, m santi w t ap dòmi. Epi men poukisa ou pa rele m anvan w vin la ou kite yon mesaj tèks pou mwen lè m ta pral m t ap gentan fè ti manje pou ou, fè ti ji. Non, m pa vle, m pa t vle deranje w, m santi w ap dòmi paske kisa l ye depi w wè sèvant Bondye ap dòmi, ou pa dwe, ou pa dwe, ou pa dwe ap fè l sote. Bondye ka pote yon revelasyon pou li. Dakò bebe. Wè sa m di w? Men ti vizaj la bèl wi epi mezanmi. M ap prepare m pou m ka fè m bèl. Ou poko marye cheri, ou gentan sanble avè dam nan. Bon e lè w marye menm? Ou pral tande yo di, madan Gens, kijan w ap reponn pastè? Lètil! Non, nou pap di lètil, nou pap pale kreyòl menm. Prezant. Wow, yes, sa bèl bebe. Ti sè legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte tanperati chanje anba rad sen yo gen reyalite menm Jezi pa okouran. Demwazèl Nana. Bon wi Aline. M wè li pa pran m ba w chita nan kay la m te byen bezwen w m chita pale. E vre. Mwen m tou la, ou ka pale. E m pa vle sa m pral di la pou pran mal non. Paske vrèman vre ou te pwomèt mwen de bagay, ou mache sou prensip ou. M dakò ak sa. Men Nana son sèl bagay m vini pou m di w la pou w rann mwen. Paske ou konnen e granmoun mwen ye, m rive nan yon laj, m pa ka nan pale anpil, m pa ka nan fè kòlè, m pa ka nan fè tansyon. E de sèl ti pitit la m genyen, bon, son sèl ki la men lòt la pa la. Akoz de ou. Sè Nana, mwen, sa k ap enpòtan pou mwen nan kay la la, tout sa w mande m m ap ba ou. Tout sa w bezwen m ap ba ou. Men w ap rann mwen yon gwo sèvis, pitit fi m. Tanpri, si w renmen manman w vre, ou renmen Woz, ou renmen m vre, w ap fè sa pou mwen pou Bondye. Paske Bondye m ap sèvi, sa m ap sèvi a, m pa ka yon pye andedan, yon pye andeyò. M ap pral chache yon ti kòb ba ou, pou chache yon ti chanm kay pou lwe. M ap peye l pou ou chak mwa. Men manmi Berline, kisa m fè w? M fè w yon bagay? Ou pa fè m anyen pitit fi m. Men, pitit gason m nan, jounen jodi a, si w wè l pa anndan kay la, m pa ka wè l devan je m, e akoz de ou. Si w pa t la, pou Satan t ap tante l, pou l ta rive fè sa l fè a, pitit mwen pa t ap deyò. Men manmi Berline, ann pa wè sèlman move kote yo. Paske m pa fè w anyen, tout sa w mande m yo, m fè yo. Ou te konn ap pale pou rad m ap mete. Ou wè m chanje sa, gen anpil bagay ou te konn di m pa fè, m al legliz, m fè tout sa w vle. E m ap di w sa, ou di m jodi a si Aman pa la, se akoz de mwen. Men ou pa konnen si m pa t la, dyab la te ka tante l e nan lari a li t ale, li t al fè sa sou yon pitit yon lòt moun. Li te ka nan prizon jodi a. M pa kwè jounen jou li t ap rive fè sa. Li pa t fè l, m pa kwè l t ap fè l. Depi ou konn ki rezon k fè m rele w la? Depi m tèlman anvo, depi m maten, krèk mwen pa janm sispann bat bebe, e pòtòp pòtòp. Prèt tete m rèd bebe, m anvo, m anvi w ap sakaje m, m anvi w ap peze kou m. Yo bebe, ou pap ka fè mwen? Bebe ban m di w, depi lè m fin mastibe a, m pa satisfè, m santi e bò kote m pou ta ye, pou ap ban m bagay la jan w konn ban mwen nan. Pou ap fè l slow, pou ap fè l rapid, ou konn tout jan m renmen l bebe. Wi ok bebe, dja m pap fòse w dja, m pral dòmi. De tout fason, jan w wè m di w la, m di w sa. M ap peye kay la pou w chak mwa, m ap ba w bwè, m ap ba w manje. Jan w te pwomèt mwen, w ap chanje w, w chanje w kòrèkteman nan kay la, fè sa pou mwen silteplè. Paske levanjil m ap sèvi toutan. Sèvant ap vin lakay mwen, pou yo ta tande aksyon sa fèt anndan lakay mwen akoz yon etranje, li p ap bon pou mwen menm. Men manmi Berlin, m pa, m pa, m pa, m pa wè m koupab nan anyen nan sa k pase a. Manmi Berlin, ou panse lè w lwe kay pou mwen, lè m m p ap gen moun k ap veye je sou mwen, m ka fè tout move bagay. M ap viv nenpòt jan, silvouplè manmi Berlin, repanse bagay yo non. Antoulèka, se sa m te vin pou m te di w, m pa t vin pou m rete. Lè w prè a, w a vin kote m epi mwen m a fè rechèch pa w la. Talè. E sa w panse? Kòm ou di lè m prè, e m p ap janm prè paske toutotan m poko rive nan pwen kote m vle rive a, m poko fini avèk lafanmi sa nan pwen ke m bezwen an, m p ap kanpe. Fèk kare sipliye m. M mèt vini? Ou sûr? Oh, ebyen ok, m sou ou kounya. Non. De tout fason, jan sa ye, jan sa ye, fò m chache kòb la pou tifi a al anfème kay li, paske m p ap ka sipòte l la. Paske m pa kwè pitit mwen ta rive konsa. M pa kwè pitit mwen konsa menm. Non. E serye, wi. Paske menm lè Aman gen tout ti defo, se vre, li pa vle al legliz. Li pa vle tande lè m pale avè l. Li ret a zanno cheve nan tèt li nan kay la. Men m pa kwè Ama ap rive nan yon nivo konsa menm pou l arive fè yon aksyon konsa. En en. Fò m chache met pye m deyò pou m bay ti pitit sa kòb sa de tout fason pou l sot anndan. Paske mwen menm, e nan vant mwen Aman te soti, m pa ka fè yon bagay konsa menm. Paske m pa ka kite enbesil mwen pote m ale pou m ap met pitit mwen deyò pou etranje. Paske mwen menm, menm mwen menm ki nan levanjil pafwa m konn tante. Gen de bagay ki rive m fè 2 minit chite m met pye m deyò m bay bouda m 3 kalòt. Non. Sèt fwa si gade m p ap ka kenbe ti pitit sa anndan kay sa menm. Ban m tou soti la pou m al chache kot kòb ye pou manzè soti. Paske m pa ka kite pitit mwen sot deyò a la menm konsa. Oh! Hey! Telefòn! Fout! Oh oh, gad yon tenten mesye! Kòman w te fè mwen fè nan men w konsa? Gad yon tenten! Sa te fè mwen t ap fè nan men w? Ou gen aksè a telefòn mwen kounya? Gad yon tenten mesye, lè m konn al nan telefòn ou menm. Oh, gad tout kran manzè gen mesye. Ban m di w, mwen, gad, 300 kòd telefòn. Ok, kisa w t ap de ladann la baz? Sa w t ap de ladann la? M gen telefòn mwen la, manzè pa krent li al nan telefòn mwen frè. Ou pa kalme w kounya la, kounya m soti nan bagay ou gen tout sa m fin wè w la. Ou pa konn konbyen screenshot m gentan voye sou nimewo pa m nan. Bebe, e pa, tande ban m di w. Ey, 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 pa mwen. Oh, oh. Pitit gason. Kòman w ye? Talè pitit gason ban m rale pòt la. Gen vizit, gen vizit. Kòman w ye menm pitit gason? Ebyen nou la, nou ap lite avèk Jezi wi. Oh m santi sa, m santi sa, m wè vizaj la bèl papa. Men nan moman sa la mòso ti gri wi. Oh pitit mwen, m pa kache di w. Gen de bagay mwen fè, paske m nan levanjil m pa t sipoze fè l. Avan mwen reyaji m sipoze panse avan, m sipoze reflechi avan. Sa k pase konsa a? De tout fason pitit mwen, pitit gason m nan menm lè l gen ti defo se vre, li pa vle al legliz se vre, lè m pale avè l pou l chanje konpòtman l li pa vle se vre, m ka konprann li paske l di m li se atis. Men m pa kwè pitit m ap rive nan nivo konsa menm pou l arive al bay demwazèl la. Ma sè, w ap fè m flou nèt wi. Bon ou di m pitit gason w lan al met men sou ti dam nan ki anndan. Men kounya m wè w deside tèt ou. Pa di m se dyab la non. Hum. Pa di m se dyab la k ap atake w non ma sè. Non frè m. Hum hum frè m. Sa e pa dyab la k ap tante menm. Mwen. Paske m priye, m priye anpil. E sitou lè w te wè m nan, m tèlman jene, m prèske dòmi sou lamontaj. Men ti djed la, se pa anyen m gen avè l non. Men, ou konnen depi ou pa moun ki legliz, se li menm dyab la plis atake. Frè. Se sa k bay pwoblèm nan. Se yon bon timoun wi, men se dyab la k atake l. Frè. Pa mwen. Tande. Se nan apèl mwen te ye, tankou m panse w te kontinye ap pale a moun nan. Se, ey, ey, ey! Nan apèl ou te ye ou panse m te kontinye ap pale a moun nan. E pa pou m makak. Gad ti pwent tonton nan rad la. Gad figi manzè mesye. Epi se tout sa wap regle anndan kay la la Rose. Kisa m fè? Pa pale fò. Epi, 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 gad gad tout eh! Wè, wè si, wè, wè si m pat pwomèt ou m pap janm leve men sou ou, m tap fout ou nenpòt 5 kalòt kote ou kanpe devan m nan la. Fè m sòl. Ey, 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 silans! Epi, epi a mwen ta pa oze ouvè bouch li di w sa ou map gate Rose. Ou wè se ou menm ki pouri nan eta sa a? Rose ou gate m nan nivo sa a? Ey, tande. Manman m anndan wi menn. Manman w anndan sa pa gade m. Lè w ap fè vil tenten sa ou pa konnen manman w t anndan? Gade, on senp ti bagay m te vin di w, m di w, m di w Rose, m konn kiyès ki di Aman sa. Ou pran gaz pa vre? Epi nan nivo sa ou pa bon la Rose. Men ok m konsyan men. Ou konsyan? Epi chak kou manman w ap pale pase ti gason nan farin nan konsa. Di konsa o gen gen sa E gade wè. Manman. Wè la pou yo konsa nève m baz. Yo tou ap sispann pale w ap ouvè gòj ou nan dan. Ok. Oh. Wè sa w ap monte konsa? Wè sa w ap monte konsa? Wè sa w ap monte konsa? E, e, e. Rose ban m di w bagay. Wè la kanpe, kanpe m pale avè w. Wè la, m pral ba w kondisyon. Wè la m ta rantre nan kay sa te ban m kondisyon, kounya se mwen ki pral ba w kondisyon. Tout sa w vle manman fè l. Pa rele m bebe kanpe. M kanpe. Kòman w wè ou sot avèk mwen ansanm avèk yon moun la ou gon randevou fimen pa vre? Reponn! Lè m te wè aksyon an, pitit mwen te gen rad sou li. E mete m mete pitit la deyò san reflechi a ki fè sa a rive. Pitit la te gen tout rad sou li. M pa kwè. E sa k fè m di w m pa kwè. Paske anvan w reyaji, w sipoze panse. Lè m al repanse sou bagay yo, de tout fason jan sa ye, e soti m pral soti la m al dèyè kòb pou m bay demwazèl la pou l ap fèmen kay. Paske m pa konn kot pitit m ap dòmi la. Rad sou moun pa vle di w ap gen kadejak non sè. Antouleka frè Gins, e pitit mwen ye, e granmoun mwen ye, sa pa rive w nan levanjil se vre. Men mwen menm mwen fre nan levanjil menm pastè konn sa, sa fè tout bagay ou wè k ap patisipe nan legliz la m ladan l. M pa t sipoze met pitit la deyò. Woz anndan, ou mèt pa la Woz, mwen menm m ap soti m al dèyè kòb pou demwazèl la soti paske pitit mwen mwen renmen nan zantray mwen li te soti m pa ka imilye l pou etranje. Sè, ou poko ka ale non. Gon bagay pou m di w wi. Ou di m Woz anndan, mwen m pap ka antre. Sa k fè m pap ka antre? Yè! M vini la, lè w te di, te di m sè Woz pou kont li. Wi, wi. M vini. Se pa sèl sè Woz non m te wè anndan. M wè dyab la avèk sè Woz anndan. Wi! Dyab la avèk sè Woz. Paske sè Woz konnen ke se aprè maryaj m pral nan relasyon avè l pou sè Woz kenbe m pou m fè bagay avè l. Talè. A men sa w di m nan la. Ki bagay damou dòmi w fè revelasyon an non? Mwen frè Gens wi. Hey! M sezi wi. Talè. Antouleka masè, lè m ap pèsiste l pou m ap pale avè l, m di se dyab la ki atake l, ou konn sa l di m? Li di m s on tès li t ap fè m. Paske nou pral marye, fò l gade ki mari l gen nan men l. Èske m ap ka reziste lè bagay la pa la? Se sa l ye wi, paske mwen m konn pitit fi m nan byen. Li p ap janm ka rive nan yon nivo konsa. Paske premye aksyon an, ou chonje l te vin pote m plent, li pa t ap janm fè yon bagay konsa. E sitou l konnen sè Klara ap tanto l ka bezwen wè sou fasil, reponn. Wi. Dat avan w pa janm touche m epi m pa t twò enterese tou paske m konnen w t ap fè jalouzi m panse w pa t gen lòt moun apa de mwen ak Gens men jan w ap gade a la ekip la chaje ak jwè men bon kote w konn sa m pral fè la ou pral mennen m nan randevou plimen sa nou pral fè l a 3 ou wè jan w te vin mande aman pou m fè l a 3. E sa w vle pou. Pa gen negosyasyon m pa ba w dwa negosye si w renmen l sèke l bon. Ok Jack, tout sa w vle, ok, m pral lakay li a, m pral di l sa anvan m pral sa. Ou pral lakay li a? M pral di l sa anvan. Non. Lè w rive kounye a, ou pral rive, ou pral twize nèg la epi aprè sa, ou pral vin di m avan mwen, sa vin fache. Sa w vle kounye a? Ebyen ok, jodi a m pa prale, m pral yon lòt lè. Wi. Rose, ou wè jan m ap di w anvi bagay sa la, se yon bagay ki bon. Sa vle di mwen m anvi degiste l tousuit. E w ap mennen m. Sinon, denonsasyon. Dja, fòk li te konnen avan, men fòk li konnen. Paske m pa, li pa fè sans bebe pou m al ka yon moun, M pa t di m t ap vin avè w. E kounya li di m telefòn li vin dichaj, li fò l chaje. Sa vle di m p ap jwenn li. E li di m mèt vini, m p ap jwenn li. Epi di, m pral di l sa avan epi tou mwen m ap rele w, m ap fè w vini. Èske w konprann? Ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt fè m konfyans. Sèlman pa bliye sa paske sinon. Bebe, ou mèt fè m konfyans, please. Pwomèt mwen ke w p ap di manman anyen. Wi, m ap fè tout sa, dja. Ma sè, si toutfwa ke m pa t gason, m pa t gen gason nan gason m, m te ka tante la vre wi. Ay, ay, ay. Ah, m pa kwè l ta, menm lè ke w t ap tante, li t ap kanpe sou sa. Antoulèka, m ale, kòm si w di w p ap antre. Non, ann ale. Pito nou pran lari a. Ann fè wout la ansanm. Paske mwen menm isi m a fè. Nou ka jwenn kèk nanm tou. Nou ka jwenn kèk nanm yo repanti. Amèn, alelouya. Wè, Beni, wi. Chak jou y ap fè travay, de jenn fanm nan kay mande m poukisa. Leka. Kounya la, hein, kot madanm pa sa ap soti? Kot yon sèvant ap soti pou l wè? M ap tann ou, m ap rale zòrèy ou, se zòrèy ki m pa rale wi sèt semèn. Rose! Rose! Ki bagay sa? Rose! Manmi Rose pa la non. Kot Rose ale? M pa konnen, m panse l te deyò avè w. Ah, vle di Rose ap soti la, m pa ka konnen? Li ka al kot frè Guess lan tou. Dat sa, m ap tann li la. Li genlè bliye si m t ap vin lakay li. M ap tann li toujou pou m wè sa l ap fè. Bebe. Dat sa m vin la, kote w te ye la? M te deyò, m te fè ti chita deyò. M pa kwè m t ap vin lakay ou. Ah, m konnen w t ap vin lakay mwen, mwen konnen. M te fè ti chita deyò. Ebyen, si w pa pwoteje m gason. Ou gen sou m chita lè m mache sou ou. Kounya la, li konnen m ap vin lakay li, gad lè l ye, li pa janm vin la. Pa manyen m. Ebyen, lè m pa manyen w, kiyès m al manyen kounya? Sa k ap pran w la kounya? E pa e k ap pran m, ou konnen m ap vin lakay ou, dat sa ou fè anpil tan deyò. M sonje talè ou te rete ou te fè rele m, ou di m konsa ou tout kòk w ap bat e mwen ou pa vre? M te di w sa, men ou fè gentan dekonsantre m la. Nan kisa m dekonsantre w la? Kisa m fè w la? M pa ka fè w ti andeyò a? Epi tou bebe, pou m di w, ou konn kisa k ap domine m plis la ankò? Te kwè pandan m al pipi, kounya la, ti dam ki lakay la, te kwè m te jwenn li nan telefòn mwen bebe. Li, m tande l ap vin pale, o, li wè tout mesaj mwen ansanm avè w yo. Kounya la, ou konn kisa li di m ki plis choke m bebe? M pa vle pou sa deranje w non, men m ap oblije di w li. Li vle pou mwen ansanm avè l fè bagay ansanm avè w. Kòman w fè fè bagay ansanm avè m? Tankou pou n ap fè l a 3. Kòman a 3? Kòman w esplike sa w di? Konsa l di. Men m oblije pa pale ak sa pou l di. Li di li va di mwen tout bagay yo nèt si m pa aksepte, m ap nan cho. M oblije di m pral pale ansanm avè w anvan pou m konn ki desizyon paske mwen si l pa si w pa dakò bebe. M ap di manman m sa, manman m ap mete m deyò anndan. Kòman l fè konn kòd telefòn ou? M di w m t al pipi, sa vle di telefòn nan potko etenn pou kòd la monte. E sa k fè sa? Non, m pa nan bagay fè la 3 mwen menm. M pa konn bagay sa yo mwen menm. M pa konnen bebe, ou oblije fè l pou mwen. Sinon bebe, li p ap bon pou mwen vre non. L ap vrèman, vrèman di pou mwen. Imajine w, Li wè tout bagay mwen ansanm avè w nèt, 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 bebe. Kounye a, lè l pa di mwen sa, e mwen m konnen m vyèj. Ni maryaj mwen, ni manman m, tout relasyon sa ap kraze, bebe. An palan, w ap toujou marye a? Sa w vin fè la w menm? Hein? Sa w vin fè la? Oh, Pas. Sèvant, Bondye beni w. Amèn wi, Pas. Oh, antre non, Pas, antre. Kòman nou ye, kòman nou ye? Anfòm wi, Pas. Kòman w ye menm, Pas? Kòman madanm nan ye, timoun yo? Enben, sèvant lan la wi, ou konnen. Nou la, n ap lite, n ap fè travay Seyè a. Wi, sa ye, ou konnen toujou gen Jezi nan lavi w. Wi, menm lè chay la lou, men Bondye ap ede nou sipòte konba a. Ah, wi, Pas, ah, wi. Kòman w ap bouje avèk mesye dam yo, sèvant, pase m tande bagay yo pa fin oke. Non, ou konnen Pas, pitit fi m nan anfòm, sè Rose, ou konnen Rose. Wi, Rose se yon sèvant m apresye anpil paske li trè eveye. E ou konnen Bondye, depi moun ap fè travay Bondye, ou p ap pèdi, ou p ap ka soti wont. Ah, e sa ye wi, Pas, se sa. Ou konnen, lòt mesye a la, mwen menm, nèg sa pitit Pas, li vle fè m fè sik, li vle fè m tansyon. Bon, mwen m pa kache di w Pas, si w wè w ka vin jwenn mwen la jodi a la kanpe, se paske m gen Bondye nan lavi m. Si m pa t gen Bondye nan lavi m, e lanmò m t ap prale. Bon, wi. Alò, sèvant, fò m di w byen, e eprèv yo, yo toujou la. Lè se pitit Bondye w ye, sa pa vle di eprèv yo p ap frape pòt ou. Wi, wi, m konn sa, wi. E ou konnen mwen menm m pa deplase pou granmesi. Alò se sa k fè m la a jodi a. Paske pitit gason w debake nan biwo legliz la tout espre. Li vin kote m, li di m gen yon bagay k ap pase, gen pwoblèm nan lakou a, ou menm rive mete l deyò. Kounye a l debake nan biwo mwen, m di bon, fò m deplase spesyalman pou m vin lakay sèvant la paske ou konnen ou se yon sèvant m apresye anpil, ou nan legliz la avèk nou lontan, e si gen yon pwoblèm, m pa wè pou m voye madanm oubyen pou m voye yon lòt moun, mwen di se mwen menm ki pou vini tout espre. Paske m konsidere lè w nan Bondye, ni sa k wo, ni sa k ba, tout se menm pitit Bondye a, sa vle di si gen yon pwoblèm, fòk nou la. Alò, sèvant, m pa konnen ki sa k pase, li menm li ban m vèsyon pa l, mwen menm tou, m ta renmen tande vèsyon pa w la antanke manman. Kòman m p ap toujou marye a? Sa w ap di la? Mwen di m m t ap tou vin di w tou bebe, ou konnen lè maryaj la, nou p ap ka wè souvan, sa vle di fò n tou pwofite plumen chak jou, nenpòt lè w bezwen mwen, mwen rele m ap vin plumen ansanm avè w, dekwa pou pa gen ratman ankò, pou si w pa wè m, pou w pa bay tèt ou pwoblèm, m ap ba w bòbòt la nenpòt lè w vle l la. Èske w Nou p ap ka wè souvan. Ou konnen sa bebe, lè m marye, m p ap gen, m pral gen okipasyon lavi, bagay, sa vle di m p ap lib vre. Lè n ap wè yon lè konsa nou ka wè, men kòmsi souvan souvan jan n konn ap wè a e pa vre. Èske w konprann? Ou sipoze lib pou mwen chak jou, nenpòt lè m bezwen w. Ki rezon fè ou pa ka lib pou mwen? Ou konnen sa deja, wè lè moun marye, yo vin gen yon lòt pwoblèm nan kò yo. Sa vle di, mwen antanke fi ki va fè tout bagay, sa vle di m p ap gen tan banbòch ankò, m p ap lib ankò. Swa pwofite konyen mwen, konyen m nenpòt lè w vle, men tankou lè m marye, sa e zewo, ou p ap jwenn mwen jan w vle a. E sa m te vin di w tou. Èske w konprann? Sa vle di ou mèt tou pwofite pran m, pran m, pran m, pran m, pran m, pran m jiskaske w bouke. Lè maryaj la mwen konnen sa ap kanpe. Ou santi w alèz? Lè maryaj la sa ap kanpe. Kounye a w pwofite, pa vre? M pa ka kanpe maryaj mwen pou ou. M te la ansanm avè w vre. Pa gen pwoblèm, nenpòt lè ou bezwen sèvis mwen, m ba ou l. Men, m p ap janm, janm, janm ka abandone maryaj mwen pou ou. Kisa w te konn di oparavan? Paske manman m fè anpil sèvis pou maryaj sa. Èske w konprann? Sa w te konn di m oparavan e sa m bezwen konnen mwen menm. Kisa m te konn di w oparavan? M te toujou konn ap di w m gen fiyanse, m pral marye. Yeah, men w pa t janm te renmen l non, sa w te konn di m? Jiska prezan m pa renmen l, men tout sa yo pase mwen manman m, mwen renmen l anpil. Ou pa renmen l, lè w fin marye kounya a, ou p ap gen tan pou mwen. M ka toujou wè w on lè, tankou wè pa ane nou ka wè yon de twa fwa. Kisa k yon lè pa ane de twa fwa? Kisa k, esplike m byen, m pa konprann. Trayizon w bezwen fè bebe, poukisa w pa ka desann vwa w? Bebe, pale avè m janti, depi w ap pale avè m ou toujou ta fè bri, tire kou sou mwen. Pa fè sans. Bebe, eseye konprann mwen. M di w sa deja. Bon, ou mèt fè bagay avè m chak inèdtan. Aprè maryaj la, sa ap kanpe. E m poko konn kòman m pral jere sa aprè maryaj la paske fòk frè a wè m vyèj. Epi m pa vyèj. Sa vle di m pral gen doub pwoblèm nan m pral fou nan lari an la pou m konn kisa pou m fè, pou m fè bouboun mwen sere, pou m ka parèt vyèj. Kòm frè an tankou yon bègwè li ye, li p ap konprann anyen. Please konprann mwen bebe. Ou pral marye, pa vre? Of course, fò m marye. Ok, pa gen pwoblèm. E raple mwen, wi. Kòman l ap pale avè m la, e pa pou m vin plimen? Of course m vin plimen. Paske depi lè nou fin pale a, krèk mwen rete li pa ka sispann bat. Li lè krèk mwen ap bat, e konyen m vin konyen menm. Kòm krèk ou ap bat, nou pral plimen, wè la. M pral met zozo nan bouda w cheri. Bon kisa w ap tann pou fè sa? Pou m konnen kisa k pase, kòman pwoblèm nan fè rive jiske la. Pas, ou konnen, mwen e sèvant Bondye m ye, Amèn, amèn, amèn. M nan legliz la lontan, m ap patisipe nan lasèn, m ap patisipe nan tout bagay nan legliz la. Efektivman. Alò pas, jènòm nan anndan kay la, se cheve trise, zanno, menm bòz! Ah non, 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 non. La rive fimen anndan kay la la pas. Men pas, de jan bagay sa yo m pa ka sitire yo. Se yon sèvant de, bon, kot yon sèvitè de Dye ap pase pou l wè aksyon sa? Kijan yo pral pran l? Non, non, men. Li se yon limyè. Bòz la pa ladan l, sèvant. Anndan kay la wi pas. Ou wè sa menm. Bon la rive menm menase Rose. Paske gen youn nan bagay, sèvant, m vle w konnen, dèfwa Satan l pase pa tout mwayen pou l fè nou tonbe. Wi m konnen, men li menm pa gen tande pou li, sa pa gen chanjman pou li menm pas. E sa mwen menm lè m fin tande vèsyon pa pitit gason w, m konsidere l kòm yon eprèv nan Bondye, yon eprèv Bondye ap pase w, l ap pase fanmi an pou l, oh beni swa Letènèl, paske Bondye pitit li pi renmen yo l toujou pase yo aleprèv pou l ka wè ki moun k ap sèvi l. M panse si Bondye kite sa rive lakay ou, se paske Bondye gon plan, Bondye gon pwojè ki fè l kite sa rive. Paske m pa kwè Bondye t ap kite sa rive pou granmesi. Men ou konnen timoun yo, sèvant, dèfwa yo menm, yo fè chwa ki diferan avèk nou. Men nou toujou priye, tankou lè w vin legliz la, nan vèy de nwi, m toujou di w, toujou leve timoun yo nan lapriyè. Menm sè Rose, menm lè w wè li menm li anndan legliz la, men se ti jèn li ye, fòk ou toujou kenbe yo nan lapriyè. Men, mete deyò a, se yon legen w bay dyab la. Hey la famille, kòman nou ye? Se Maestro Armand. Nou gon bòn nouvèl pou ou. Bòn nouvèl la kisa l ye? Nou gon nouvo pwojè ki pral soti ki titre Lanmou Maji. Guys, bèl pwojè, nou mèt fè m konfyans. Ou menm ki t ap sipòte Ti Sè Legliz, al sipòte pwojè sa menm jan, ou p ap regrèt. N ap jwenn pwojè sa chak vandredi, 7 è 30. Guys, pral gen bagay. Menm aktè yo, yon lòt wòl, yon lòt sans, yon lòt mòd. Guys, nou mèt fè m konfyans. I'm motion. Legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte tanperati chanje. Anba rad sen yo gen reyalite menm Jezi pa okouran. Ti sè legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè ou sou frape. Lapriyè ou monte tanperati chanje. Anba rad sen yo gen reyalite menm Jezi pa okouran. Ti sè legliz ou se flanm dife. Ou mache dwat menm lè.